pran yo deja. Donk, toutalè. Senatè Antonio Cheramy, bonjou. Ou gen 2 mo ou vle pase donk la nan deba k ap fèt jodi a la. Bonjou Bob C, bonjou Guerrier, bonjou tout oditè Radyo Karayib. Mwen rete zanmi an devan non mwen. Otrefwa se te bonjou zanmi m Bob C. Senatè. Mesye yo, m panse fò yo aji an granmoun. Ok. Jodi a, jan nou, jan nou, jan e tout nèg sot ap di, tout kòlèg yo sot ap di l, yo konsyan peyi a gen pwoblèm. E mwen menm m vle pale avèk popilasyon an mwen menm pou m di l se pa afè pa l k ap regle la. Ok. Se pa pwoblèm pa pèp la k ap regle la. Lè pou nou pran chèk nou, tout nèg ale dousman yo pran chèk yo. Ok. Lè pou nou pran gaz, tout nèg ale dousman san goumen yo pran gaz yo. Pou se pwoblèm peyi, pa gen moun ki ka antann yo sou li. Mwen menm m panse jodi a li enpòtan e m te toujou di m ap antre nan Sena a, m ap rete moun ke m ye an. E li lè li tan pou nou sispann bay pèp la manti mesye. Nèg yo konnen trè byen se pa yon pwoblèm biwo k ap goumen la vre, se yon pwoblèm n ap kite 120 jou Privè a pase pou l pa gentan reyalize anyen. Pou sa nou menm pou n leve dèyè l, pou n mete moun pa nou, paske nou te gen moun pa nou ki se Leblanc, ki pa t pase. Fò nou goumen jiskaske nou febli e Privè pou nou fè yon lòt bagay. Mwen m panse jodi an, se pa vrè pwoblèm nan y ap di pèp la. Fò nou di pèp la vrè pwoblèm nan. Epi fò nou di konbyen fwa yo rele nou pou gaz nou pa antann nou pou n pran l. Konbyen fwa nou nan kafeterya tout nèg ap bay bèl blag, ap byen manje. Ap antann yo, ou pa wè diskisyon antre yo, tout ap pale. Jodi a gon majorite ki deside pou nou met tèt nou ansanm pou n fasilite bagay yo ale. Afè nèg ap di yo vin nan seyans, lòt gwoup pa vini. Li di ki jou pou moun ki gen seyans. Yo di madi gen seyans, sa vle di demen maten laprès desann anba pou wè kiyès k ap vin nan seyans, kiyès k ap vin travay. Jodi a si w wè yon nèg desann anba, ou mèt konnen se li tou desann avèk près pa l pou l filme tèt li anba paske jou sa pa gen seyans. Jedi, mèkredi, jedi dwe gen seyans, fò moun nan ka desann pou l di m vin nan seyans, se pa kache nan lòt sal ki pral rezoud pwoblèm nan. E m panse tou menm pou sajès, menm pou sajès jodi a, li enpòtan pou kèlkeswa tandans yon moun, kèlkeswa opinyon politik yon moun, pou mete tèt ou ansanm. Paske la, nou an difikilte. Yè, nan wikenn nan la, m fè yon entèvansyon pou Akayè. E m aprann jodi a, yo sipoze reponn, yo kòmanse reponn a entèvansyon sa. Yo sipoze kòmanse voye materyèl al travay Akayè, e mwen menm tou m ap gen pou m desann al jwenn popilasyon an pou nou travay, byen ke m voye ekip mwen deja. Men mwen pèsonèlman m gen m desann, ni o nivo Akayè, ni o nivo Kabarè, n ap travay. Men jan m di w, men jan m di w, mesye sispann bay ti pèp la manti. Lè nèg al pran, lè nèg al pran gaz pa gen diskisyon. Kat telefòn. Lè se pou regle afè chèk nou pa gen diskisyon. Pou kisa pou se afè peyi nou oblije ap fè tout dilatwa sa yo. Mwen menm mwen, mwen menm mwen te toujou konn chante l e m pap vin pran l anndan sena m ap toujou konnen sa m. Tou di nou non non cher ami konbyen konbyen bagay nèg pran gaz telefòn di nou non kouman. Nèg pran tout kalite bagay. Tout kalite bagay. Yo ba nèg gaz, yo ba nèg kat telefòn, pa janm gen diskisyon epi ke fè nèg Lajan pou konsiltan. Nèg al manje a lè, nèg toujou. Ok. Nèg pran, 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 pran. Bon, fò fon bagay pou peyi a. Byen, byen, Don, byen ke m wè w salye, ou salye mwen. Mwen panse jodi a li enpòtan. Ok. M te toujou di pèp la sa, chak fwa bagay la melanje m ap di l. Ok. Bagay yo jan yo ye. Ok. Jodi a tout nèg wè k ap pale la. Fò nèg la klè ke m te kanpe, yo te kanpe, gen yon gwoup ki te kanpe dèyè Leblanc ki se gwoup, ki se kandida PHTK a, kandida Tèt Kale te ap apiye. Gen yon gwoup ki te ap apiye Privè. Jodi a gwoup ki te dèyè Leblanc an, l ap febli Privè. Se sa. Yon bagay klè e se politik y ap fè men m panse gen yon faz nan politik la pou di bon, mesye an nou fè yon trèv, an nou gade peyi nou ki an difikilte, an nou gade le Kap pa egzanp. Lè w gade w ap wè se gouvènman Mateli a ki la toujou. Si gen yon entèvansyon pou Privè fè, l oblije sipliye minis finans Mateli a pou l di, tanpri voye yon ti kòb pou mwen. Li oblije, l oblije. E pou prezidan Privè, w ap wè l pibliye l nan tout laprès. Men l p ap janm pibliye kantite dega l fè avèk Mateli deja yo. Kòmsi ou wè se yon lòt bagay k ap regle avèk peyi a. E m panse li pa janti pou nèg ki di yo se òm deta, pou se nan nivo sa n ap trennen yon peyi, n ap mennen yon peyi. Mesye, ann resezi nou. Trè byen. An nou chita pou nou travay. Mesaj la pase, senatè. Se pa jodi a pou nou desann. Se sa. An nou chita pou nou mete tèt nou ansanm pou nou travay, pou nou wè kisa nou ka fè pou pèp sa, paske li fatige tande nou menm chak jou nan radyo k ap goumen. Li fatige pou l wè nou menm k ap jere afè pa nou pandan mizè l nan kò l li menm e nou pa ka chita pou nou antann nou. Dakò. Mwen menm se sa m t ap plase kòm mo. Se byen. Dakò. Resezi yo. Mèsi anpil. Dakò, donk, avan w ale, m espere notre amitié est indivisible. Avan w konn di bonjou zanmi m Bob C, m wè w. Piske gen deklarasyon k ap fè kòmkwa gen gwoup minoritè an k ap fè mawonaj pou anpeche seyans fèt nan nivo Sena Repiblik lan pou ke kapab genyen yon prezidan Sena ki pran fonksyon. Ki pozisyon Jacques Sauveur Jean? Se sa n ap pral mande l rapidman. Bonjou senatè. Bonjour mon frère, bonjour aux auditeurs de Caraïbes. Li te enpòtan ke nou note yon bagay nan deklarasyon vis prezidan an ki pale de mawonaj, yon bagay ki totalman pa an akò avèk nou menm pozisyon ke n genyen. Premye entèvansyon ke m sonje m te fè nan Sena a, lè m te rantre, menm si se te yon vitès vètijinez ke m te rantre e konprann kisa ki Sena, nou te pale nèg yo du sens du partage, kijan ke lè w genyen yon gwoup de moun ansanm fas a yon responsabilite, ou dwe bay chak moun chans pou ke yo kab omwen asime responsabilite yo, pou le jour ke sa ta pase mal ou byen, ke chak moun tou gen chans gen rekonpans yo ou blam yo. Donk yo pa t panse se de sa m t ap pale e yo rantre nan yon lojik de malis malen ki pou te fè yon biwo avèk 5 manm, don prezidan, vis prezidan, kestè, premye sekretè, dezyèm sekretè nan yon sèl kan. Donk yon sosyete pa ka fonksyone san ekilib. E se sa k fè tou, jodi a, n ap pran prekosyon pou nou pa sanble moun k ap mennen tèt nou a la bouchri, moun k ap vin mache rantre nan yon simityè, kankou m ta di w, pandan ke yo fouye tou l deja pou l al antere. Donk nou mande nèg yo pou yo devlope ce sens de partage e lese le soin, tankou règleman enteryè Sena a mande l, a tout senatè, a tout tandans de fè pati de biwo a. E m ta pwopoze yo, pa egzanp, kòm biwo a gen 5 pòs ladan li, donk prezidan, vis prezidan, premye sekretè, dezyèm sekretè e kestè, ke yo ta fè 2 lo. 2 lo sa yo ta kab gen ladan yonn ki genyen prezidans lan e premye sekretè lan, e yon lòt lo ki ta gen kestè lan, vis prezidan e dezyèm sekretè lan, epi tou 2 gwoup yo ta ka fèmen zye yo e pran yonn nan yo. Sa vle di se pa pou di w yon nèg bezwen ni prezidan oubyen w a pran yonn nan yo, paske sa pèmèt ke tout tandans reflete anndan biwo a e de la etan n a konn egzakteman de pa sa a ki lòt pa ke n pral fè vè solisyon pwoblèm peyi a anfas dèzòm deta, anfas de moun ki pa konn diferans ki gen antre wi e non, ki di wi lè se non, ki di non lè se wi, epi ki pa respekte kenn pawòl, angajman ke yo pran fas a pèsonn. Se sa sitou ke m te vle ajoute. Trè byen. Men mèsi anpil, senatè. Mèsi. Yon bòn jounen. E bon, sa, mwen senatè Evalia Beauplan k ap eseye rejwenn nou. Ann gade. Bon, nou pèdi kontak. Senatè, ou ka rele nou tout suit an apre. Men ban n lanse mesaj sa. Yo di n ke nan Lamontagn, Jakmèl, te gen yon anbilans Leta te bay depi ane pase, ki t ap bay sèvis nan seksyon an. Donk, sa fè lontan li pa gen kawotchou. Li pa gen kawotchou. Donk, sa ki fè, lè moun yo gen ijans, yo gen difikilte pou ke yo rive nan lopital Sen Michèl Jakmèl. Donk, yo mande a otorite sanitè Sidès yo pou fè yon jan mete kawotchou nan anbilans lan pou ke yo kapab bay sèvis ak popilasyon Lamontay nan. Senatè Beauplan, bonjou. Bonjou Guerrier. Wi. Bonjou Bob-C. Bonjou senatè. Donk, mwen gen enpresyon sa k ap pase nan sosyete a, chak fwa wè nèg yo eseye fè silans, ou kite de nèg ki ap byen atrifye nan radyo, yo ap pale, endui pèp la an erè. Sa k ap pase a pa gen rapò a biwo Sena, li pa gen rapò ditou a Sena. Donk, s on konplo, ekip nèg tèt kale yo, piske gen yon pouvwa pwovizwa ki monte, ki gen nan tèt li Jocelerme Privert, e ke mesye yo menm, yo defini yon estrateji antre yo pou yo fè lè pase, pou yo redui pèp la an erè, pou mete peyi a, pou yo bloke peyi a. W ap pale de majoritè lan? Blòk majoritè lan? Minoritè lan. Minoritè lan? Paske eleksyon te fèt deja nan biwo Sena a, Bob-C, Guerrier. Li pa t poze pwoblèm. Bagay sa pa t janm vin nan radyo. Kounye a nou pa gen prezidan. Li te rezoud. Li te rezoud. Li te reflete konfigirasyon chanm nan. Steven Benoît, Carlos Lebon pa sòti nan menm pati politik. E alepòk, Riché kòm OPL te fè pati de ekip sa. Pa gen de blòk nan palman. Nou nan pale biwo kounye a, biwo kounye a, senatè. Li ekilibre biwo sena kounye a? Guerrier Dieuseul, se menm biwo a ki la. Se anpite l anpite don manm sèlman. Pa gen eleksyon biwo nan sena. Eleksyon fèt chak 1 an. Gen 4 manm nan biwo a ki la. Gen yon sèl manm ki pa la ki rele Jocelyn Privert. D'où maintenant, yo rete sèlman pou yo ranplase yon prezidan. Ou pa ka remete an kesyon yon biwo eleksyon fèt deja k t ap fonksyone, ke tout moun te aksepte. Jodi a, biwo sa a, se li menm ki te resevwa tout nouvo senatè yo, ki fè nèg yo siyen tout dokiman, yo pa t janm gen pwoblèm avè l. Tout demach nan finans, se biwo sa k fè l pou yo. Yo pa janm gen pwoblèm. Biwo sa a syeje an Asanble Nasyonal ak yo, yo pa janm gen pwoblèm. Mentnan, gon grenn moun nan biwo a ki ale, ki rele Jocelerme Privert. Ò, otomatikman, biwo a anpite non manm, se pa yon remiz an kesyon de biwo a. Se manm nan pou yo ranplase. Mentnan, règleman enteryè a di, si gon manm ki manke, mentnan, nou te ka antann nou, si nou jwenn konsansis, nenpòt moun ka dirije. Si konsansis sa a pa jwenn, se eleksyon. Mentnan, pou jwenn konsansis avèk minorite a, fò ke li vle al menm kote avè w. Minorite a, se bloke l bezwen bloke. Lè pa gen konsansis. Èske gen moun nan minorite a ki enterese avèk prezidans Sena a? Èske gen moun nan minorite a ki enterese avèk prezidans Sena a? Yo fè tankou yon jou yo enterese, yon lòt jou yo pa enterese. Ok, ok. Nan premye tan, ou tande Youri Latortue di l enterese. Nan yon dezyèm tan, li di w li pa kandida. Finalman, yo pa janm di kisa yo vle. M t ap tande yon senatè, senatè Beauplan, ki di ke se nou menm ki fè yo kreye gwoup minoritè lan, nou fòme blòk nou, nou pa mande yo ki mò ki te tchwe lanpè a, nou lage yo sou lakou a, se lè yo ret sou lakou a, yo wè yo rete tankou grenn epav, di bon, ann, m kwè se Jacques Sauveur Jean ki t ap esplike sa, li di mesye, ann regwoupe tèt nou, konsa yo regwoupe tèt nou. Èske n kapab di minoritè lan se senatè Tèt Kale, èske n pa, li ta pa t pi bon pou n ta di Tèt Kale e alye, lè w pran yon nèg tankou Mèt Jean Renel Senatus, èske nou kapab pwente di dwa kòm senatè Tèt Kale? Ban m di w, lè yo rele blòk nan palman, se de bagay konstitisyonèl. Ok. Fò ke ou di blòk ou a gen tan moun li enskri. Poko gen blòk. Nou poko rive nan faz sa a. Ok, ok. Nan palman. Sa vle di gen de nèg ki santi yo zanmi, yo ansanm. Ok. Mwen menm, mwen te senatè deja. Piske mwen menm avèk Youri Latortue, nou te konn milite ansanm. Men piske apre eleksyon Michel Martelly, Youri Latortue al jwenn Michel Martelly, mwen menm mwen te pote Mirlande Manigat, mwen m rete de fason silansyez m ap fè kanpay mwen. Lè m tounen kounye a, gon ekip ki t ap fonksyone, m al gade kiyès ke m ap ka kontinye politik ke m t ap fè nan lari avè yo. Ok, fon ti kanpe senatè, fon ti kanpe, ou konnen vi ekout jounal la, donk senatè Zokiki gentan pran liy nan. Li gentan rejwenn nou rapid vit. Mèt Jean Renel Senatus, bonjou, ou sou Caraïbes FM. Bon, m ap salye w, m ap salye Dieuseul, m ap salye senatè, onora senatè Beauplan, e m ap salye tout oditè, oditris Gran Tren matinal la. Dakò. E Mèt Senatus, selon sa senatè Beauplan sot esplike la, ke w t ap tande, Sanble nou gen pa de responsabilite nou, nou menm minoritè lan, nan blokaj ki genyen pou ta kapab akouche yon prezidan nan tèt Sena de la Repiblik lan. Premyè presizyon m ap pote, e m konn emisyon w lan tande anpil Bob. Mwen vle pote yon presizyon pou tout pèp ayisyen an, ke stigmatizasyon ke sèten palmantè ap eseye fè sou gwoup 9 moun ke yo te lage nan lakou a, ki rive jodi a konstitiye tèt yo an ekip e ki vle pote, sovgade enterè siperyè nasyon an, gwoup yo rele gwoup minoritè la, stigmatizasyon sa a p ap pase. Zafè di moun Jean Renel Senatus se tèt kale pou l ka vire nan lòt bò pou al fè afè moun yo, sa p ap pase. Jean Marie Salomon pa ka tèt kale, Dieupi pa ka tèt kale, Cantave pa ka tèt kale. Ou ka gen pwoblèm ou avèk Youri ki te sipòte prezidan Martelly. Mais grâce à Dieu, ce groupe ne reçoit d'ordre de personne et nous c'est des professionnels qui libres, indépendants. Mwen endepandan e m ap mouri endepandan. Mentnan, jodi a, Gen yon pwoblèm o nivo Sena a. Se vre, genyen 2 gwoup ki defini. Gwoup yo rele majoritè la ki toujou al reyini nan yon otèl, nan yon restoran Petyonvil, e gwoup minoritè la ki toujou anba a nan Sena a. Mentnan, nan gwoup majoritè la, jan senatè Beauplan t ap di l, yo te gen majorite lè yo t ap fè eleksyon le 13 janvye. Bob, tande byen, sa rantre nan pratik palmantè. Lòske yon palmantè gade, li wè li gen yon lwa k ap pase k p ap bon pou peyi a, youn nan pratik ke l konn genyen se vire do l ale pou l enfime kowòm. Nan jou eleksyon sa t ap fè a, nou te genyen dwa pou n te enfime kowòm paske biwo a, nèg yo te pran l nèt. Yo pran prezidan, yo pran vis prezidan, yo pran premye, dezyèm sekretè, yo pran kestè. Mwen menm, Jean Renel Senatus, lòske gen dè eleman nan ekip mwen an ki mande m pou nou enfime kowòm nan pou nou pa kite kou de fòs sa a pase, mwen di non, m p ap abandone syèj mwen paske popilasyon an p ap tann mwen nan politik chèz vid. M oblije chita, m di m ap pèdi, m ap pèdi anfas mesye yo. Efektivman, j'ai participé aux élections, j'ai pas voté pou prezidan Privert, paske kanpay li a pa t rive sou mwen, m vote pou lòt, pou sèten autres membres ki te nan biwo a. Par ma présence en tant que parlementaire, mwen bay avi m, m bay chans pou te gen yon biwo ki monte anndan Sena a. Men mentnan, nèg yo fin pran biwo a le 13 janvye, Bob. Nèg yo ale 13 janvye jisko 5 fevriye, pa janm gon seyans anndan Sena a. Biwo sa a, tande byen, se yon majorite. Yo gen biwo yo ki gen 5 manm ladann ki nan majorite a, yo pa janm desann al fè seyans nan Sena a, yo reyini nan yon restoran bò plas Bwaye. Men nou di jodi a, par la force des choses, la défaite du droit est toujours temporaire. Mesye yo te pran biwo yo andeyò de règleman enteryè la. Jodi a, prezidan Privert monte prezidan de la Repiblik genyen yon plas vid. Piske nèg yo te pran 5 pòs biwo a e se politik pa yo yo t ap fè avè l, nou di jodi a, nou p ap ka kontinye ap desann nan Sena epi yo menm yo Petyonvil. Se pou genyen yon partaj de responsablite anndan an pou n ka konnen kisa n ap fè. Si m byen konprann, senatè Senatus, senatè Senatus, blòk 9 lan ki nou batize de blòk minoritè lan, se fwi yon alyans sikonstansyèl, sa nou ta kapab rele les abandonnés du grand corps ki te rete sou lakou parleman. Pa gen afè de tèt kale, se pa yon gwoup tèt kale, jan senatè lan sot di li. Donk, ok. Bon, m ap di w yon bagay. Tout moun konnen ki pozisyon m pa rapò avèk tèt kale. Wi, wi. Tout moun konn pozisyon Salomon. Tout moun konn pozisyon Dieupi. Mwen menm, avan m tande yo di la, nan jounal Nouvelliste lan, ke BM pa gen kòb ladan l. Yo di BRH gen pwoblèm rezèv. Ann rive kote pou yo pral di mare vòlè nan peyi a pou nou wè ki pozisyon Senatus ap genyen. Toutafè, toutafè. Ou pral wè si Senatus ka pèmèt li avèk moun ki te vote l, m pa t menm gen kòb pou m fè kanpay la, pou m ka pral di m pral sipòte moun ki t ap vòlè kòb Leta. Ok, ok. Men jodi a la a, pozisyon pa Senatus la, se yon pozisyon ki kòrèk. Mwen menm se lalwa m ap respekte règleman enteryè Sena a. Li di mesye yo pa gen dwa gen biwo a ankò pou se yo k ap deside kilè y ap vin fè seyans. Tande byen Bob, nèg yo fè validasyon le 11, le 13 yo monte biwo a. Y ale yo pa janm fè seyans. Yo deside fè seyans le 5 fevriye pou yo te ka pran echap prezidansyèl la le 7. Yo pran yon dezyèm seyans ki se Asanble Nasyonal le 7 pou yo pran echap la. Yo fin pran echap la, pa janm fè seyans ankò. Yo vin retounen nan seyans le 13 pou yo nonmen prezidan Privert. Pandan se tan, y ap touye moun Kwadèbosal, y ap touye moun nan plenn nan. Pwotestan Tigwav ki pral legliz maten, yo vòlè ap fouye yo, yo oblije pran lari ap fè manifestasyon. Rasanble moun ap touye moun, Toutalè, senatè Beauplan. Moun ap tiye moun. Pa janm gen bagay konsa k pale nan Sena a. Fou ke m te vini kòm senatè, fou Jacques Sauveur Jean vini kòm senatè, fou Jean Marie Salomon vini kòm senatè, nèg yo ap tiye fouk la. E le prezidan Privert menm te di m sa nan rankont ke nou genyen nan kafeterya a, Li byen regrèt nou vin la avèk foug la, men nou ka pa ka bay anyen. Paske nèg yo pap travay. Ah bon? Al kesyone pou wè pandan 5 an konbyen lwa nèg yo pase anba a. Mwen menm mwen antre a 6 lwa anba bra m depi le 11 jiska prezan menm komisyon pa monte. E kiyès ki gen dwa pou monte komisyon an? Se biwo a pou òganize seyans pou monte komisyon. Nèg yo pa monte komisyon an paske yo pa vle bay moun chantye pou travay. Epi jodi a la ou vle rete pou pran 5 pòs yo, ou kenbe yo nan men w toujou, pou pa bay pa sa ki pa responsablite, pou se ou k ap deside kilè pou fè seyans, kilè pou pa fè seyans. Lè w pa vle, ou sèlman pike w al Petyonvil. M te kriye sa nan radyo deja. Malerezman pa fè eko pou l te fè. Ah wi se vre, malerezman eko di lan senatè, se sa, senatè Senatus nan pral fini pou nou repran senatè Beauplan an giz de reyaksyon. Di nou non e blòk minoritè lan se 9, gen Jean Marie Salomon, pastè JP Chérubin, Jacques Sauveur Jean, Youri Latortue, ou menm mèt Renel Senatus, ban m 4 rès lòt non k fòme blòk lan. Genyen ladan li, jan m te di talè a, se yon bann senatè, lè m rive anba a, w ap konprann sa bon, se premyè fwa m senatè. Wi, wi. M rive, m mete m tou piti, m ap gade kòman bagay la prale. Senatè Beauplan yo, non m ap swiv. M t ap swiv senatè Anick, senatè prezidan Privert. M ap swiv yo. Epi kisa mesye yo fè? Yo te gen yon gwoup 10 deja. E mwen menm ak senatè Beauplan te prèske viktim de sa paske yo pa t vle nou antre nan Sena a. Gwoup 10 nèg sa yo, sa yo fè? Yo sèlman gade 4 nèg e 5 nèg ki nan ekip ki nouvo, ki apèn rantre yo, ki kapab ale nan menm sans ansanm avèk yo. Yo idantifye yo, yo rale yo vin kote yo. Yo rale yo kote yo, yo di bon, yo fòme yon gwoup, yo rele gwoup 15. Se nan prezidan Privert menm, bon, pou moutre w se pa nou menm ki fòme gwoup la, se yo ki fòme l. Prezidan Privert moute sou WhatsApp li, li ekri gwoup G9, epi l mete gwoup moun ke l ap mete nan G9 la. Lè m ekri Prezidan Privert, m di, est-ce qu'il s'agit de groupe idéologique? Si wi, je n'y adhère pas encore. Li pran 30 minit pou l pa reponn mwen. Sou 31èm minit lan, m retire m nan gwoup la. Rapidman, Prezidan Privert rele m pou l di m, non, kòlèg, se les sénateurs de 2015. Men se pa pou bagay gwoup 9, se pou tout 24 senatè yo. Efektivman, l al fè yon bagay ke l ekri 24 senatè. Mentnan, l mete m ladan l, m aksepte. Pou m di w se yo ki fè afè yo. Mentnan, tout senatè ki te nan lari a, tankou mwen menm, Dieupy, Salomon, Cantave, Fourcand, Jacques Sauveur Jean, nou wè n ap pede mache pou kont nou nan la, e nou toujou rankontre. Pandan 22 jou nèg yo fè yo pa desann anba a. Nou toujou rankontre nan lakou a, nou rankontre nan kesyon la, epi nou di anben mesye si nèg yo rejte nou, an nou gade kòman nou ka met tèt nou ansanm pou nou travay e defann enterè sosyete a. Mentnan kounye a gwoup 9 la pral vin bay pwoblèm. Se lè nèg yo gade yo wè gwoup 9 la òganize. Kankou pou se peryòd sa la nou dakò nou di se Youri pandan yon mwa ki prezidan. Aprè mwa pou Youri a se mwen menm ki pral prezidan. Aprè mwa pa m nan se Kantav ki pral prezidan. Nèg yo wè gen òganizasyon nan mitan nou. Di bon kounye a pa gen gwoup ankò. Dakò nou manke 2 grenn nou manke 2 grenn senatè pou n fin fè 9 la. Gen 2 grenn senatè a se Onondieu Louis. Onondieu Louis. Avèk Edo Zeni. Edo Zeni. Mèsi bokou senatè. Bòn jounen, bòn semèn. Se t on plezi pou m te poze. Bon, mande senatè sa. E senatè. Alo? Mande sa mwen Bob. Alo. Fon ti tande mwen. Kiyès nou gen nan biwo a? Gwoup minoritè a, kiyès nou gen? Konbyen nou gen? Konbyen senatè nou gen nan biwo a? Nou pa gen senatè menm. Ah, ya, yo, yo, Men, èske sa. Yo fon bagay la, e sa m di nou la. Yo gen 5 manm, yo gen 5 manm ki sot nan gwoup majoritè la ki okipe biwo a. Nou pa gen pwoblèm avè yo non. Ok. Si yo te fè seyans kòmsi enterè siperyè nasyon an e sa ki t ap fèt anndan an, nou pa gen pwoblèm ak sa. Se lefèt ke yo fin pran biwo a epi yo pa janm vin travay. Ok. Yo vin fè 3 seyans, se 3 seyans pou regle afè politik pa yo. Ok. Yo fè, jodi a mwen menm mwen di m gen lwa pa m yo pou m pase, senatè Beauplan gen lwa pa l yo pou l pase, se pou gen ekilib, pou lè m al travay anba pou se pa tan m al pèdi. Dakò. Mèsi bokou, men senatè, ankò yon fwa, bòn jounen. Ann jwenn reyaksyon senatè Beauplan. Donk, bon, se. Wi, wi. Pa t gen kesyon de gwoup nan eleksyon. Gwoup la se yon bagay konstitisyonèl, men se blòk, blòk enskri. Pa te gen blòk enskri. Gon ekip moun ki te lagè, ki konpoze de 10 senatè, gen 14 lòt ki vini. Zanmi al jwenn zanmi, yo kòmanse reflechi ansanm. Jodi a, Riché pa nan gwoup la, men Riché te nan ekip ki t ap reflechi ansanm. Yo te envite Senatus, yo te envite l. Mwen menm pèsonèlman, m envite senatè, m di fò n kòmanse refleksyon yo ansanm. Gen lòt ki envite Salomon. Yo jis chwazi pa vini. Eleksyon fèt. Règleman enteryè a di fò l reflete le plis posib la konfigirasyon de la sal, de lasanble. Mentnan, se pa yon kesyon de blòk, piske poko gen blòk enskri. Le plis posib de konfigirasyon asanble a. Donk, lè yo mande avèk rès ekip la, ann fè konpwomi pou ke yo menm yo gen vis prezidan, pou yo gen dezyèm sekretè, yo pa t dakò. Piske mesye yo 15 yo di si yo pa dakò, yo pa ka kite yo enpoze yo gen 15 nèg òganize. An nou pran Steven Benoît. Steven Benoît pa soti nan menm pati politik avèk Jocelerme Privert. Non, analiz y ap fè la, senatè, analiz y ap fè la, analiz yo ap fè la, analiz yo plis apwofondi, yo vle fè konprann ke E l'arrivée de mesye Privert kòm prezidan pwovizwa, an fonksyon de trajektwa li, apatenans li, yon apatenans lavalasyèn, e vin genyen Fritz Jean ki li menm k ap klaksone la yon vitès estrawòdinè pou vin nan tèt primati lan, ankò menm apatenans, epi li al nan gwoup ke ou menm ou fè pati a ki enterese a la prezidans di Sena, yo vin wè ke se ankò k ap konvèje vè menm tandans lan. Nan sans sa a, yo di ke sanble, sanble, lòt, wi, se sa wi y ap analize la. Kòm se, kòm moun k ap fè politik ka vize, m pa pral fè gwo deba sa a nan sosyete a. Ok. Men lè m te konn ap atikile nan menm sans a Youri Latortue, pwoblèm Lavalas la pa t poze. Ok, ok. An 2006, René Préval te prezidan, m fè sizan m ap goumen anfas René Préval, pèsonn pa t di men m ap goumen anfas Lavalas. Mwen menm avèk Youri Latortue nou konpoze, nou jete Jacques Edouard Alexis, pèsonn pa t di ke Apa Beauplan jete Jacques Edouard Alexis ki de tandans Lavalas. E lè sa a m te eli sou yon pati ki rele po, m te mandatè po. An 2012, m vin prezidan yon pati politik ki rele po. Jocelerme Privert soti nan yon pati politik ki rele Inite, ke mwen menm avèk Youri Latortue te fè sizan anfas Inite. M pa konprann sa nèg y ap fè moun konprann jounen jodi a. Mwen retounen nan eleksyon sou po, Youri Latortue ale sou AAA. Mwen menm avèk Youri Latortue nou t ap pote yon moun ki rele Milande Manigat. ki pa gen rapò a ni Tèt Kale, ni a Inite, ni a Verite. Finalman, aprè Milande Manigat pèdi eleksyon an, mwen fon bak, mwen chwazi fè silans. Youri Latortue ale kòm konseye nan palè. Nou retounen nan chanm nan. Nou ap chèche de sijè kote nou ka atikile l ansanm. Malerezman, poko gen sijè kote nou de a nou ka antann nou sou li. Mwen chwazi atikile an menm sans ak lòt kòlèg k ap trete de sijè ki enterese m. Gen de sijè, gen de sijè byen detèmine, nou antann nou. Pa gen yon bagay absoli kòmsi nou anfas, nou anfas pou lavi. Pa gen yon bagay absoli. Sa vle di ke yon sijè X ka mete nou ansanm, yon lòt sijè kapab mete nou nan yon lòt sans. Se sa. Men ban m di w yon lòt bagay m vle korije pou sosyete a. Kesyon mesye a di ke nou reyini nan Petyonvil, se yon dwa yon senatè genyen pou l reyini kote l vle. Sena a gen 3 jou de seyans, madi, mèkredi, jedi. Se ke petèt yo poko li règleman enteryè a, kòm yo di yo fèk vini. Depi madi, mèkredi, jedi, senatè a dwe nan biwo l. Lendi, vandredi, se jou de komisyon. Toutotan poko gen komisyon, senatè ki abitye ak Sena a p ap vini. Lè sa a, yo kapab reyini kote yo vle. Kisa gwoup minoritè la, swadizan minoritè, ki li menm pa egziste de fèt, kisa gwoup minoritè la fè pou l kraponnen moun chak lendi a vandredi l vini pou yo wè yo prezan nan Sena, ò lendi ak vandredi pa gen seyans, yo vini nan jou k pa gen seyans pou yo fè piblik la konprann, pwofite de laprès pou yo pale, pou yo di men yo la senatè pa vini. Ò nou menm ki jou nòmal de seyans ki se madi, mèkredi, jedi, jou nou vini, yo pa vle rantre nan sal la. Epi ou se senatè de la repiblik, si w bezwen fè yon deba, Se nan sal la pou l vini, se pa bawo pou bawo. Senatè Beauplan, donk ou di m ke avan sa pa t gen, pa t gen gwoup, pa t genyen blòk ki monte, men jodi an la, gwoup mesye sa yo ki ta sanse konstitiye opozisyon an, donk yo pa gen yon moun nan biwo an, li klè. Bon, yo di yo pa gen yon moun nan biwo a, men m pa konnen ki sa l te ye, Riché te patisipe nan eleksyon primè, se nan primè l tonbe. Jodi an Riché nan menm blòk avè yo. Wi men Riché pa nan biwo an. Yo pa ban mwen l non, yo pa ban mwen l nan blòk 9 la non. Blòk 9 la m pa, li pa ladann non. Enben Riché pa nan blòk 9 la tou non. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Non, men, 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 men senatè m genyen nan blòk 9 la, minoritè la. M gen Jean Marie Salomon, m gen JP Chérubin, hein? Bob se, an n ipotèz yo ta vle rantre nan biwo a. Ok. Men se yon deba pou ki fèt nan sal la. Ok. Men e prezidan pou ta pran lari, se li k vid. Non men èske nou prè pou nou ba yo prezidan tou? Yo di tout lòt yo gentan konble nèt. Nou gentan, nou gentan prepare pou lòt yo. Non men, Bob se ap toujou prepare, se senatè w ye. Se nan deba a pou vini. Ah, ok. Non, deba, se deba. Petèt yo ka konvenk nou. Ok. Se yon lye de reyinyon. Se pou desann Lasalin, se nan deba ou vini, pa nan reyinyon. Se sa k fè nou menm, lè nou nan reyinyon, nou fè l Petyonvil. Ok. Nou fè l nan lòt otèl. Depite Sena, se deba. Se asanble. Anba a, se yon ansent sakre. Se pou antre anndan l. Non, men èske gen de inisyativ konsa ki pran, senatè, pou mete yo chita, pou mete nou chita ansanm? Pa egzanp, vis prezidan. Yo di nou te bliye yo nan lakou a nèt. Nou anvi sa, nou vle sa, nou pa gen pwoblèm sou sa. Nou pa gen pwoblèm sou sa. Men grenn bagay pou konprann, se ke si w di yon gwoup minoritè, gen de pòs ou p ap ka jwenn nan biwo a. Si w di ou minoritè, se ou k di tèt ou minoritè. Ou pa ka yon gwoup minoritè pou bon asanble, pou ou vle se ou k pou dirije asanble a. Pou sa nou pa ta envite yo nan anyen n ap fè? Se nou vin fè yo fristre, yo vin yon baz fristre wi. Bob, Bob, Bob se, ou konnen tanperaman m. Ok. Mwen menm pèsonèlman, e si Senatus rele radyo ankò, l ap di Beauplan di mesye, sispann ak kesyon gwoup 15, ann fè gwoup 24. Sena a se yon atòm li ye, li endivizib. Ok. Se senatè. Sèlman n pa gen menm enterè. Si w minoritè la, ta gen yon aksidan nan lari a, w ap bezwen 16 senatè pou pwononse yo de fason pozitiv pou anpeche ke w gen pwoblèm. Jistis la. Nou se yo ki kenbe yon bagay. Finalman, jistis lan genlè deyò nèt nan tout bagay nèt, paske lè bagay la t ap fèt la, lè yo di yo pa t met jistis lan. E 3 grenn, e 3 grenn ansyen komisè gouvènman nèg yo lage nan lakou a la, Jean Marie Salomon, komisè gouvènman. Wi, se pou m repete, pou m repete, pou m repete sa Jacques Sauveur Jean sot di a. E donk, Jean Marie Salomon, ansyen komisè gouvènman, e Onondieu Louis, ansyen komisè gouvènman, mèt Jean Renel Senatus, ansyen komisè gouvènman. Nèg sa yo, e 3 grenn nèg ki t ap sèvi, wi la. Sitou nan moman jistis la ap monte desann nan. Wi, senatè, ann fini non, paske nou wè. Bon, pou m fini, Guerrier, m te nan minorite deja mwen menm. Men lè m te nan minorite, se menm tretman m te genyen. M sonje anfas René Préval, lè m te nan minorite avèk Youri Latortue. Mwen menm, pandan m nan siyati akò sou pon sou lè Twa Rivyè, nan primati la, mwen menm mesye yo te fè eleksyon dèyè do m, wi. M te prezidan komisyon afè etranjè, se Ti Wenceslas Lambert ki te ranplase m. Ok. Bon, senatè Beauplan. Lè w minoritè, ou konprann ke Senatè Beauplan. gen de bagay k ap rive. Senatè Beauplan, nou pral fini, men peyi an nan yon kafou la, kote ke prezidan Privert gen sèlman 120 jou, 90 jou pou ke li fè yon eleksyon. Li pa 90 ankò, non? Wi, non. Wi, non, li pa rete anpil ankò. Donk, jodi an nan kafou n ye la, kote ke pa gen tan, jou ap pase, èske pa gen posiblite pou ke gwoup sa a nou rele majoritè a lan, li antann ni avèk minoritè a lan, mete yon prezidan pou ke premye minis lan desann anba, seyans fèt, epi peyi an debloke. Pou yo pa lage kalamite nasyon an sou do nou. Bob, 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 pou depi istwa sa sa ap pase, se pou la premyè fwa w tande m rele kay. Se paske mwen menm, mwen toujou vin nan Sena a, mwen chita nan sal seyans, m ap tann kòlèg yo pou n fè deba, pou n rezoud pwoblèm nan. Men yo menm yo pa rantre ditou nan sal la. Ah, yo pa rantre? Bob, jou yo vini lendi, vandredi, pa gen seyans, se yon blòf li ye, pa gen seyans jou sa. Demen madi, Beauplan ap prezan nan Sena. Si y ap tann mwen jodi a, ou pral wè jodi lendi, yo tout desann. Pa gen seyans lè lendi. Sa vle di ke kan madi rive pou yo vini pou n rezoud pwoblèm lan, y ap mawon. Mèkredi, y ap mawon. Jedi, y ap mawon. Vandredi, y ap tounen ankò. Se yon blòf li ye. Wi, men nou ka fè yon reyinyon. Jan w te di a, gen diferans. Nou pa gen pwoblèm. Ka fè yon reyinyon k fèt epi nou di men sa n ap fè. Yo fè plizyè reyinyon. Bon, se prezidan absan, gon vis prezidan, yo di depi biwo a gen 3 manm li ka syeje. Nou ouvè yon seyans avèk Lagrèch Ronald pou ke omwen nou rezoud pwoblèm sa a. Mesye yo di misye pa gen kalite pou prezide seyans lan. Men bon, si pa gen pèsonn ki ka prezide seyans lan, kòman reyinyon an pral fèt? Dakò. Ò, depi prezidan an pa la, se vis prezidan an ki dwe ranplase li imedyatman pou prezide tout bagay. Yo kanpe avan rankont lan kòmanse, yo di misye pa gen kalite pou l prezide. D'où yo pap tande misye, sa k fè yon lòt reyinyon se Larèch ankò pou ki prezide l, paske se li ki gen preseyans, se li ki vis prezidan. Si w pa dakò sou direksyon Larèch pou nou reyini, kòman nou pral reyini Bob? Ok. Sa vle di gen de pwoblèm grav k ap pase la. Mwen swete mesye resezi yo, peyi a nan yon sitiyasyon vrèman katastwofik. Nou wè lapli ap tonbe nan nò, gen inondasyon. Gen ensekirite. Nan tout peyi a, lapli ap tonbe tout kote la. Men fò efò pou vini, pou nou travay, pou nou rezoud pwoblèm ensekirite ki gen anndan peyi a. Mwen swete ke yo resezi yo e ke yo desann nan Sena a pou nou fè yon vrè deba antanke moun k al lekòl pou pa konprann ke ou menm ou fè plis jou lekòl pase yon lòt. Chak moun gon nivo, chak moun gon domèn y ap evolye ladan l. Se nou tout ke sosyete a chwazi, fò aksepte l san diskriminasyon pou n vin chita. An moun responsab pou n fè rankont yo, pou n rezoud pwoblèm. Trè byen. Mèsi anpil. Dakò. Ok. Donk, senatè Beauplan te di, senatè Senatus ka rele pou di si sa l di a e pa vrè. Bon, m pa konnen si se yon rektifikasyon. Senatè Senatus, ou rele, e senatè Beauplan di se nou k ret sou lakou a k pa t vle antre, e pou sa w rele? Non, m ap fè rektifikasyon an. Pa bliye Bob, nou se granmoun e nous sommes des hommes d'État. Antanke òm deta, fòk pawòl nou yo, yo seryez. Pou lè timoun ap tande nou, jèn yo ap tande nou, pou yo wè modèl nan nou menm. Tande byen, kesyon blokaj, le groupe minoritaire est pour le travail. M di w m gen 6 pwopozisyon de lwa ki prè deja, ki nan sèvis dè komisyon pou m fè travay pa m nan. M poko ka gen komisyon pou m travay, m travay avèk direktè jeneral polis la deja. Nou pandan 2 zè de tan edmi dan lenfòmèl, paske ensekirite ap manje moun yo, e maten yo t ap di sa, lapolis la kòmanse travay nan Kwadèbosal, m kwè l kòmanse travay nan plenn nan, m ap bay bravo pou li, e mèkredi maten, n ap gen pou n chita avèk direktè polis la ankò pou n gad sa n ka fè pou peyi a, pou n pa kite moun ap pede mouri nan lari a. Pa gen zafè blokaj, gwoup minoritè a nou pou le travay, e si nèg yo ta di l vle travay, bon, tout moun konnen kòman m konn travay mwen menm. Yo vle travay maten a 8 è, pou demen maten 8 è, pou m pèdi nwit lan nan travay, m ap pèdi l, paske m abitye travay. Pa gen zafè blokaj la menm. Kesyon mawon an, m tande gen nèg k ap di nèg mawon. Kòman senatus ta ka fè pè deba? Kòman Youri oubyen Salomon ta Tyepi ta ka fè pè deba? Pa gen bagay konsa. Men sa l te ye bon. Mèkredi maten, nou gen yon apèl ke nou resevwa de vis prezidan ki di l ta renmen chita avèk nou. Nou tout desann, nou chita nan salon diplomatik la, nou fè yon diskisyon de 2 zèdtan edmi, men piske te gen 5 senatè, 5 a 7 senatè ki pa t la, prezidan an di, vis prezidan an di, atansyon, gen 7 senatè ki pa la, an nou fè yon konvokasyon demen si Dye ve pou n fè yon pre-seyans. Kontrèman a sa senatè Beauplan sot di la a, li konnen nan pratik palmantè anba a, koute sa m wè yo, yo nou konn chita nan kafeterya pou n diskite de kèlke choz avan menm ke n al nan sal de seyans. E se sa ki te planifye nan jedi n ap vini, n ap fè yon preseyans nan salon diplomatik la, n ap fin antann nou sou meni an. Paske lè nou pral nan seyans, fòk genyen yon òd di jou. Kiyès ki pou fè òd di jou a? Se lè prezidan dè komisyon, atravè yon konferans yo rele konferans dè prezidan. Lefèt ke komisyon yo poko monte Bob, se lè 23 senatè ki dwe wè kisa yo n ap mete nan meni ke n pral diskite a. Mesye yo ki panse yo se gwo senatè, yo la lontan, yo konn waj anba a, lefèt ke seyans anteryè la pa t fèmen solanèlman, kòmsi gen 3 ti kout baton pou yo bay sou mato pou yo bay sou biwo a, ko, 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 pou yo di yo fèmen l. Yo pa t fèmen l, yo te ajounen l. Mesye yo ap bat pou yo pran nou nan yon pyèj, pou nou al rantre nan sal seyans lan. Chita n chita plat. Yo fèmen l sou nou. Yo pral rann frape pou yo di eleksyon. Epi Beauplan ap di l kandida. Ceux qui sont pour, leve lamen epi Beauplan prezidan. Yo ta pral bay yon koudeta, yon kou de fòs. E nou menm nou di antanke estratèj, nou pa pral pot dlo nan moulen nèg yo pou yo kontinye rann nou initil anba a. Se sa l ye wi. E sa m di a se verite. Lè y ap pale de katastwòf jodi a, m byen kontan n ap pale de katastwòf. M byen kontan nou wè fòk peyi a mache. Mwen menm mwen pou l mache. Akayè anba dlo la. Moun Akayè kanpe anndan kay yo 3 jou 3 nwit, yo pa jwenn kote pou yo dòmi paske dlo ap anvayi yo. M pale avèk responsab nan leta yo, yo di m yo pral fè entèvansyon, yo poko fè entèvansyon. M wè y ap fè entèvansyon pou Okap, m byen kontan, m wè gen 150 milyon goud n ap debloke pou Okap, sèlman m ap gade èske kòb la ap byen depanse kòm palmantè. Men si w depanse kòb tou pou Akayè. Kòb la twò près? Kòb la twò près? Kòb la près wi, men li près. Li gen dwa, nesesite Okap la gen dwa mande sa. Ok, ok. Men kounye a la, ou konnen nou nan yon peryòd de tranzisyon. Gen 150 milyon de goud k ap dekese. Ok, men te, kontrèman, kontrèman avèk entèvansyon prezidan an, senatè, kontrèman avèk prezidan Privert, gen ti bagay toujou, gen bagay nan kès la. Gen bagay, gen bagay wi. Gen zo bagay. Tande non senatè, gon brebi la k pa gen patiraj la, nou pa foure l anba zèl non. Senatè Riché yo di li pa nan gwoup majoritè a non. Senatè Riché pa nan gwoup majoritè a, ni l pa nan gwoup minoritè la. Men senatè Riché plis sanble ak gwoup minoritè la paske l ap defann de valè. Ok, ok. L ap defann de bagay ki vrèman bon pou popilasyon an. Malgre pafwa Lè l ap pase moun an derizyon, l lage ti pawòl li yo, ki fè moun mal. Men, senatè Richard ap fè yon travay. Sou katastwòf la, mwen menm mwen la pou nou ale, nou pral nan yon peryòd pluviöz, fòk Sena a travay, men fòk nèg yo konprann, yo pa ka koulouton, yo pa ka renmen tout pou yo. Yo pa ka gen yon Sena ki gen 23, 23 senatè, yo menm yo gen yon gwoup ki gen 12 ladan l, nou menm nou gen yon gwoup ki gen 9, epi yo pran 5 manm nou. Lè yo retire 5 manm nou nan 12, w ap wè konbyen ki ret anba, se 7 ki ret anba. Dakò. 7 ki ret anba, nou menm nou vin majoritè yo sou yo. Mèsi, senatè. Èske n ka kite l konsa? Dakò, bòn jounen. Dakò. Se mèsi mwen pou di nou mèsi paske popilasyon t ap tann mwen nan sa. Popilasyon te bezwen konnen èske mwen menm mwen gon bagay m pral m ap defann avèk kèlkeswa moun li a. M wè nan jounal la yo di IBM pa gen lajan ladan l. M ap tann dosye sa rive pou m wè kòman pa gen lajan. Kòman fè n pa peye Brezil al Venezuela gaz ke nou achte nan men l lan. Menm jan tou 150 milyon goud ki debloke la pou nou pral gade èske l ap byen depanse. Senatus est équilibré. Endepandan e m ap mouri lib. Dakò, bòn jounen. Mèsi anpil. Dakò, si grenn brebi egare sa a e lage kò l nan patiraj 9 la, y ap gen 10 wi. Senatè Andris Riché, bonjou. Rete, senatè. Wi, bonjou, bonjou, Dyesèl, bonjou. Koute non. Ou pa salye m non, senatè, m la wi. Bòb la wi. Oh Bob! Nèg mwen an. Ah wi! Bon bagay, semèn dènyè m swiv ou, bagay kòrèk m te felisite sa. On entèvyou kòrèktamente. Bon bagay. Sa m te vle di, se ke m estime ke senatè Beauplan amize li pou li, li pa di laverite. Ok. Tout sa l ap di yo. An efè, m ap esplike w on bagay. M te prezidan sena a e ke lè mesye yo eli, anba te gen 10 senatè. E senatè Privè te youn ladan yo ki t ap goumen pou ke nòmalman nou pa t valide senatè yo paske jisteman te di ke anpil ladan yo mal eli. Mwen menm m te pran pozisyon piske m te prezidan, m te di nèg yo ekoute, Mwen menm, m pa t depanse lajan pou nèg yo te al nan eleksyon. Depi m gen monitè a nan men mwen, e ke m ap konvoke yon seyans pou nou valide nèg yo. Tout à fait. Sa a été fait. Kounye a la, efektivman, mesye yo mete nou, yo pran 10 nèg ki te la yo, epi yo chache 4 lòt ankò, don Nènèl, Beauplan, epi Fransnè avèk yon, avèk Larèch. Yo fòme yon gwoup, epi yo di ke, bon, yo majoritè pa rapò a lòt nèg yo, e ke yo prale, yo prale, yo pral pran tout bagay yo, tout pòs yo anba a, menm o nivo dè komisyon. A se moman la, mwen di, mesye, m ap di nou yon bagay, si se nan lojik sa a nou prale, mwen m p ap ka mache avè nou, paske Men sa règleman enteryè a di, li di ke si nou konsidere nou menm kòm yon gwoup, ebyen nou konsidere lòt yo kòm yon gwoup, ebyen fò ke nòmalman biwo a reflete imaj e konfigirasyon ki gen anba a. Le partage. E akoz de sa mwen di a, le landmen, Mesye Privert retire m nan gwoup la. Oh, li retire w? Lè li retire m nan gwoup la, li, li, m wè bagay la make, ou pa nan gwoup la ankò. Pou opinyon w? Poutèt opinyon w? Poutèt opinyon mwen. Ah bon? M pa ladan l ankò. Epi, kounye a la, m rele Anik, mwen di Anik, m pa konprann menm mwen ke nèg yo retire m nan gwoup la, sa sa vle di. Misye di m, a, li pa okouran, alò vo mye ke yo pral fè yon reyinyon la, pito m vini, epi lè m vini mwen menm, m a, m a, m a, l a klarifye sa. Se mete yo te mete w nan gwoup lan avèk konsantman w oubyen san konsantman w? Yannick retire w san yo pa avèti w. Non, se te yon gwoup nèg yo te monte nòmal, sa vle di ke yo mete non moun, men pa t gon afè de gwoup ki pral monte, senpleman yo mete non 15 senatè, sètadi nou 10 ki te la, plis lòt, plis lòt 4 yo mete ankò, anfèt se te 14 li te ye oubyen 15, m pa konnen, donk yo vini, yo retire mwen, lè yo retire mwen, epi pi devan ankò, yo vin mete l a 13. Sa vle di gen lè gen yon lòt moun yo pa fin tèlman fye li, donk yo mete l a 13. Bon, kounye a la, sa k vin pase? Piske mwen menm m toujou ap ensiste pou ke nòmalman, si fòk biwo yo e komisyon yo reflete tout bagay sa yo, donk m vin sanse mi a lendèks. Sètadi, lè rankont, m vin pa envite nan rankont yo ankò. Donk nan sans sa a, e piske m pa nan gwoup 15 la ankò. Donk nèg yo otomatikman yo di ke m nan gwoup 9 la. E gwoup 9 la, gwoup 9 la menm sot ban m la, yo pa mete w, ou lè w san patiraj. Non, m pa nan gwoup la paske m di nèg yo ke mwen menm, je suis là pour l'équilibre. M pa nan ni youn ni lòt. M prefere fè kavalye sèl. Oh, wa, wa, wa. Pou m vyole, pou m vyole règleman enteryè, men sa règleman. Ou pa gen pyès kapasite la, non? Ou pa gen kapasite de nwizans, non? Ou menm sèlman. Bon, de tout fason, Ou fèb nèt nèt, wi. Li kòmanse pote fwi li. Sa m te vle di nan tout bagay sa yo, se paske m ap tande senatè Beauplan ki ap di des choses ke m twouve ke se vrèman dezagreyab, nan sans ke se pa vrè ditou. Pa egzanp, il aurait pu au moins citer le nom du sénateur Richer, ki anba du lundi au vendredi, chak jou Bondye mete. Ou la bonè. E tout nèg yo, tout nèg yo toujou anba. Okontrè, sa m ta kapab di. Minoritè lan? Minoritè lan? Wi, sa yo rele gwoup minoritè la, toujou wè yo anba. Lòt yo yo menm, menm, menm. Kote yo pase premye bout jounen yo menm, lòt yo? Lòt yo k pa anba, kote yo pase premye bout jounen an? Bon, premyèman, se jisteman se sa m pral di w. Je viens d'entendre que le sénateur, sénatrice ki di ke yo nan Katye Laten, oubyen pafwa tou yo pase, y al jwenn kòlèg yo, prezidan nan palè a. Nan palè. Paske fòk yo monte, fòk yo monte gouvèneman. Si w moun bezwen yo, kilè w ap jwenn yo menm nan palman yo menm? Kilè yo parèt anba a? De toute fason, je persiste, tout lajounen m ap di yo ke il faut que nou fè apèl a pati de 10 è, fòk gen apèl ki fèt, apèl nominal ki fèt. Donk, le vice-président, nòmalman, li sipoze prezan anba a pou li fè apèl tou chak 10 è. Men il n'est jamais là. Yon lè konsa l parèt. Epi, yon lè konsa ou wè de twa grenn parèt. Si mesye Beauplan ou wè k di ke l toujou anba a, se avanyè nan jou yo ta pral fè seyans bidon an, li parèt. Paske li gen konbyen tan li pa janm parèt anba a ditou. E ke lè w tande yo di w yo vini, yo vini, yo vini, se pa vrè ditou, ditou. Okontrè, m ta kapab di, se sa yo rele gwoup minoritè la ke m toujou wè anba, paske mwen, moi je suis un éternel présent. Sa vle di ke chak jou m la. Donk yo menm, se okontrè m ta kapab di se nèg sa yo m toujou wè. Lòt mesye sa yo, se yon lè konsa ou wè yo parèt, oubyen lè yo parèt la, yo pa pral nan sal seyans lan. Yo gen yon biwo anndan an, yon kote yo chita. Pa konn sa y ap konplote. Epi, se la yo fè tout bagay yo. Tout tan yo. Kounye a, lè w di, ann al fè seyans, pa egzanp, yo, aprè le repa, lè yo fin dejene, ou di, tout moun, ann travèse nan sal seyans lan. Chak nèg fè yon bò, epi, yo la, y ap gade w. Men fò yo fè dijesyon tou, senatè. Ou pa ka annik fin manje, ap niche bab yo, epi pou al mande yo al nan seyans. Senatè Beauplan, m tande senatè Beauplan ki kanpe, ki ap akize lòt moun yo, m twouve ke vrèman, sa manke un peu de bienséance. Bon, e, bon, èske n ap kapab, senatè Beauplan? Men sa m panse pou fèt jodi a la. Mwen di yo ke, etan done ke yo rafle deja tout pati biwo a, ebyen mwen di yo ke yo menm ankò, yo pa kapab òganize eleksyon pou prezidan. Puisque le président n'existe pas, il est parti, il a donné sa démission. Donc, on va organiser yon séyans pou nou mete yon prezidan, men fòk se biwo daj la ki pou fè l. Yo menm ankò yo pa kab fè l. Paske lè sa ou kab, ou konn tout trik ki genyen nan bagay sa yo. Alò, moi j'ai proposé qu'il y ait un bureau d'âge, c'est-à-dire composé de deux sénateurs pi jèn yo, c'est-à-dire monsieur le sénateur Cheramy et le sénateur Salomon. Le sénateur Salomon. De ansyen. Et moi-même, ki pi aje. Donk, pou n fè yon seyans, epi moun ki kandida, ke mesye Beauplan kandida, ke mesye X kandida, ebyen a ce moment-là, on organise eleksyon an kòrèkteman. À la recherche de l'équilibre. Yo pa vle fè sa paske yo gen yon pwojè, kòmsi m ta di w, pou yo ta fè yon sòt de bagay. Yon pote boure. Apèl nominal, epi yo fè yon sòt de men leve. Alò, se pwojè sa yo ke yo genyen, e yo konnen ke mwen menm, avèk les principes que je défends, yo p ap kab fè l konsa. Donk, se poutèt rezon ki wè ke y ap. E youn nan rezon k fè yo ekate w la tou. Yo ekate w. Padon? E petèt se youn nan rezon k fè yo ekate w. Yo pa ekate mwen, yo pa ekate m paske de tout fason, m pa vrèman enterese a tip de bagay sa yo. Mwen, sa m vle, m vle ke le Sénat fonctionne. Et étant donné que je suis la personne mieux placée pour faire équilibre, parce que normalement, j'ai pas de redevance ni envers le groupe X ou envers le groupe Z. Ça veut dire que mwen la anba en tant que sénateur de la République qui défend les intérêts de la nation. Donk mwen, m ta renmen ke bagay yo avanse. Se sa. Palè Nasyonal, Tiffany, e ou sot bay nan chinwa, kouman resto, kote sa, ou sot bay yon non la, wi. Yo pase tan. J'ai pas cité Tiffany, m pale de Quartier Latin. Quartier Latin, epi bò inè dezè yo fon parèt. E devan tout demagoji sa yo, dilatwa sa yo, nou touche kòrèkteman, tout moun touche. Frè, tout bagay, enkli. Ça, il faut voir ça avec le ministère des Finances, mande l kouman sa pase. Ou te ka ban nou yon bourad pou n pa t pèdi twòp tan, senatè. Ou tou di nou, si tout bagay fèt nèt. Pa yo ap pale gen blokis, gen pwoblèm kòb, peyi a pa gen kòb, finans vid. Epi gon bagay m ap di w tou, ke m twouve ki endesan. Sa m twouve ki endesan, se chak fwa ke gen de sitiyasyon kòm sa ki se prezante, epi w tande moun nan ap di w wi, gen inondasyon, gen ensekirite, gen sesi, gen sela. Sa vle di ke peyi a, chak fwa ke gen tip de bagay sa yo, pou nonmen yon premye minis, chak fwa yo pral nonmen yon premye minis, se menm. Epi tou, e tou ap vin istwa sa yo. Kòmsi m ta di w ke la personne qui va venir, il va résoudre ce genre de problème. Alò, kesyon sa a, mwen, m panse ke fòk nou fini avè yo, paske nòmalman, nous devons constituer les institutions de ce pays. Par exemple, aujourd'hui, le Parlement existe, le judiciaire existe, l'exécutif est là. Pourquoi ne pas mettre sur pied un conseil électoral permanent? C'est-à-dire, au lieu que nou chita ap fè navèt, rele moun a goch, rele moun a dwat, voye moun epi lè Tou fè yon sèl bagay nou fini. Poukisa yo pa pran des personnalités notoirement connues nan peyi a e ke yo fòme yon konsèy elektoral pèmanan? E poukisa tou, nan menm okazyon sa a, nou pa tou mete sou pye yon konsèy konstitisyonèl? Mwen, m panse ke se des choses, m panse ke un homme comme Monsieur Privert, avec tout ce qu'il dit qu'il a comme expérience dans l'administration publique, t ap aujourd'hui rive à la tête de l'État, li t ap eseye consolider les institutions de ce pays pou ke nou pa rekòmanse etènèlman nan yon dezòd. Men jodi an la, ou wè ke se menm dilatwa yo k ap fèt toujou, c'est-à-dire que on se présente avec un Premier ministre qui, normalement, a 90 jours pour fonctionner, epi 90 jou a, epi ou panse nan 90 jou, le Premye minis la pral mete yon gouvènman ki pral chanje tout. Kanmenm, sa se du bluff. Sètadi ke fò nou sispann avèk sa. Senatè Riché. Nou konnen ke se pa vrè, pa gen anyen ki pral reyalize vrèman nan sans sa. Trè byen. Senatè, n ap rezève espas la pou yon lòt jou. N ap gen plis espas, n ap ba w envite nan semèn nan. Wi. Anpil bagay pou nou pale. Trè byen. Ou konn sa, m pase mwen de twa jou, mwen ke Bob pa tèlman sizonnen mwen. Mwen gen yon sètèn abitid a le fè, mwen fon ti poze. M sèlman di sa w di. Padon? M sèlman di sa w di. Ah, dakò. Dans des circonstances spéciales. Dakò, senatè. Bòn semèn. Pase bòn jounen. Mèsi. Dakò. Epi senatè Beauplan, ni senatè Jacques Sauveur Jean, l ap difisil pou nou pran nou ankò, paske li arive sou nou. E gen de mo, wi, nou ta bay avèk Asogwe a. Misye te anba dlo, li te nan lòt mond, li fon vini. Ann bay senatè Cheramy, piske lòt senatè yo nou pran yo deja, donk toutalè. Senatè Antonio Cheramy, bonjou. Ou gen de mo ou vle pase donk la nan deba k ap fèt jodi a la? Bonjou Bob C, bonjou Guerrier, bonjou tout oditè Radio Caraïbes. Mwen retire zanmi an devan non mwen. Otrefwa se te bonjou zanmi m Bob C. Senatè. Mesye yo, m panse fò yo aji an granmoun. Ok. Jodi a, jan nou, jan nou, jan e tout nèg sot ap di, tout kòlèg yo sot ap di l, yo konsyan peyi a gen pwoblèm. E mwen menm m vle pale avèk popilasyon an mwen menm pou m di l se pa afè pa l k ap regle la. Ok. Se pa pwoblèm pa pèp la k ap regle la. Lè pou nou pran chèk nou, tout nèg ale dousman yo pran chèk yo. Ok. Lè pou nou pran gaz, tout nèg ale dousman san goumen yo pran gaz yo. Kou se pwoblèm peyi, pa gen moun ki ka antann yo sou li. Mwen, m panse jodi a li enpòtan, E m te toujou di, m ap antre nan Sena a, m ap rete moun ke m ye an. E li lè li tan pou nou sispann bay pèp la manti, mesye. Nèg yo konnen trè byen se pa yon pwoblèm biwo k ap goumen la vre, se yon pwoblèm n ap kite 120 jou Privè a pase pou l pa gen tan reyalize anyen. Se sa nou menm pou n leve dèyè l, pou n mete moun pa nou, paske nou te gen moun pa nou ki se Leblanc, ki pa t pase. Fò nou goumen jiskaske nou febli e Privè pou nou fè yon lòt bagay. Mwen m panse jodi an, se pa vrè pwoblèm nan y ap di pèp la. Fò nou di pèp la vrè pwoblèm nan. Epi fò nou di konbyen fwa yo rele nou pou gaz nou pa antann nou pou n pran l. Konbyen fwa nou nan kafeterya tout nèg ap bay bèl blag, ap byen manje. Ap antann yo, ou pa wè diskisyon antre yo, tout ap pale. Jodi a gon majorite ki deside pou nou met tèt nou ansanm pou n fasilite bagay yo ale. Afè nèg ap di yo vin nan seyans, lòt gwoup pa vini. Li di ki jou pou nou ki gen seyans. Yo di madi gen seyans, sa vle di demen maten laprès desann anba pou wè kiyès k ap vin nan seyans, kiyès k ap vin travay. Jodi a si w wè yon nèg desann anba, ou mèt konnen se li tou desann avèk près pa l pou l filme tèt li anba paske jou sa pa gen seyans. Jedi, mèkredi, jedi dwe gen seyans, fò moun nan ka desann pou l di m vin nan seyans, se pa kache nan lòt sal ki pral rezoud pwoblèm nan. E m panse tou menm pou sajès, menm pou sajès jodi a, li enpòtan pou kèlkeswa tandans yon moun, kèlkeswa konpòt e opinyon politik yon moun, pou mete tèt ou ansanm. Paske la nou an difikilte. Yè nan wikenn nan la m fè yon entèvansyon pou Akayè. E m aprann jodi a yo sipoze reponn, yo kòmanse reponn a entèvansyon sa. Yo sipoze kòmanse voye materyèl al travay Akayè e mwen menm tou m ap gen pou m desann al jwenn popilasyon an pou nou travay byen ke m voye ekip mwen deja. Men mwen pèsonèlman m gen m desann ni o nivo Akayè ni o nivo Kabarè n ap travay. Men jan m di w, men jan m di w, mesye sispann bay pèp la manti. Lè nèg al pran, lè nèg al pran gaz pa gen diskisyon. Kat telefòn. Pa gen diskisyon. Pou kisa kou se afè peyi nou oblije ap fè tout dilatwa sa yo. Mwen menm mwen, mwen menm mwen te toujou konn chante l e m pap vin pran l anndan sena m ap toujou Trè byen. Tou di nou non non cher ami konbyen konbyen bagay nèg pran gaz, telefòn di nou non. Nèg pran tout kalite bagay. Tout kalite bagay. Yo ba nèg gaz, yo ba nèg kat telefòn, pa janm gen diskisyon epi gen pou fè nèg antre. Lajan pou konsiltan. Nèg al manje a lè, nèg toujou. Ou konprann? Sa Nèg pran, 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 pran. Bon, fò fon bagay pou peyi a. Byen, byen, Don, byen ke m wè w salye, ou salye mwen. Mwen panse jodi a li enpòtan. Ok. M te toujou di pèp la sa, a chak fwa bagay la melanje, m ap di l. Ok. Bagay yo jan yo ye. Ok. Jodi a tout nèg wè k ap pale la. Fò nèg la klè ke m te kanpe, yo te kanpe, gen yon gwoup ki te kanpe dèyè Leblanc ki se gwoup, ki se kandida PHTK a, kandida Tèt Kale te ap apiye. Gen yon gwoup ki te ap apiye Privè. Jodi a, gwoup ki te dèyè Leblanc an, li, l ap febli Privè. Se sa. Se yon bagay klè e se politik y ap fè, men m panse gen yon faz nan politik la pou di bon, mesye an nou fon trèv, an nou gade peyi nou ki an difikilte, an nou gade le Kap pa egzanp. Lè w gade w ap wè se gouvènman Mateli a ki la toujou. Si gon entèvansyon pou Privè fè, l oblije sipliye minis finans Mateli a pou l di, tanpri voye yon ti kòb pou mwen. Li oblije, l oblije. E pou prezidan Privè, w ap wè l pibliye l nan tout laprès. Men l p ap janm pibliye kantite dega l fè avèk Mateli deja yo. Kòmsi ou wè se yon lòt bagay k ap regle avèk peyi a. E m panse li pa janti pou nèg ki di yo se òm deta pou se nan nivo sa n ap trennen yon peyi, n ap mennen yon peyi. Mesye, ann resezi nou. Trè byen. An nou chita pou nou travay. Mesaj la pase, senatè. Se pa jodi a pou nou desann. Se sa. An nou chita pou nou mete tèt nou ansanm pou nou travay, pou nou wè kisa nou ka fè pou pèp sa, paske li fatige tande nou menm chak jou nan radyo k ap goumen. Li fatige pou l wè nou menm k ap jere afè pa nou pandan mizè l nan kò l li menm e nou pa ka chita pou nou antann nou. Dakò. Mwen se sa m t ap plase kòm mo. Se byen. Dakò. Resezi yo. Mèsi anpil. Dakò, donk, avan w ale, m espere notre amitié est indivisible. Avan w konn di bonjou zanmi m Bob se, m wè w. pran yo deja, donk toutalè. Senatè Antonio Cheramy, bonjou, ou gen 2 mo ou vle pase donk la nan deba k ap fèt jodi an la. Bonjou Bob C, bonjou Guerrier, bonjou tout oditè Radio Caraïbes. Mwen retire zanmi an devan non mwen. Otrefwa se te bonjou zanmi m Bob C. Senatè. Mesye yo, m panse fò yo aji an granmoun. Ok. Jodi a, jan nou, jan nou, jan e tout nèg sot ap di, tout kòlèg yo sot ap di l, yo konsyan peyi a gen pwoblèm. E mwen menm m vle pale avèk popilasyon an mwen menm pou m di l se pa afè pa l k ap regle la. Ok. Se pa pwoblèm pa pèp la k ap regle la. Lè pou nou pran chèk nou, tout nèg ale dousman yo pran chèk yo. Ok. Lè pou nou pran gaz, tout nèg ale dousman san goumen yo pran gaz yo. Pou se pwoblèm peyi, pa gen moun ki ka antann yo sou li. Mwen menm m panse jodi a li enpòtan e m te toujou di m ap antre nan Sena a. M ap rete moun ke m ye an. E li lè li tan pou nou sispann bay pèp la manti mesye. Nèg yo konnen trè byen se pa yon pwoblèm biwo k ap goumen la vre, se yon pwoblèm n ap kite 120 jou Privè a pase pou l pa gen tan reyalize anyen. Pou sa nou menm pou n leve dèyè l, pou n mete moun pa nou, paske nou te gen moun pa nou ki se Leblanc ki pa t pase. Fò nou goumen jiskaske nou febli e Privè. Pou nou fè yon lòt bagay. Mwen m panse jodi an, se pa vrè pwoblèm nan y ap di pèp la. Fò nou di pèp la vrè pwoblèm nan. Epi fò nou di konbyen fwa yo rele nou pou gaz nou pa antann nou pou n pran l. Konbyen fwa nou nan kafeterya tout nèg ap bay bèl blag, ap byen manje, ap antann yo, ou pa wè diskisyon antre yo, tout ap pale. Jodi a gon majorite ki deside pou nou met tèt nou ansanm pou n fasilite bagay yo ale. Afè nèg ap di yo vin nan seyans, lòt gwoup pa vini. Li di ki jou pou moun ki gen seyans. Yo di madi gen seyans, sa vle di demen maten laprès desann anba pou wè kiyès k ap vin nan seyans, kiyès k ap vin travay. Jodi a si w wè yon nèg desann anba, ou mèt konnen se li tou desann avèk près pa l pou l filme tèt li anba paske jou sa pa gen seyans. Jedi. Mèkredi, jedi, dwe gen seyans, fò moun nan ka desann pou l di, m vin nan seyans, se pa kache nan lòt sal ki pral rezoud pwoblèm nan. E m panse tou, menm pou sajès, menm pou sajès jodi a, li enpòtan pou kèlkeswa tandans yon moun, kèlkeswa konpòt e opinyon politik yon moun, pou mete tèt ou ansanm paske la nou an difikilte jodi yè nan wikenn nan la m fè yon entèvansyon pou Akayè e m aprann jodi a yo sipoze reponn yo kòmanse reponn a entèvansyon sa yo sipoze kòmanse voye materyèl al travay Akayè e mwen menm tou m ap gen pou m desann al jwenn popilasyon an pou nou travay byen ke m voye ekip mwen deja men mwen pèsonèlman m gen m desann ni o nivo Akayè ni o nivo Kabarè n ap travay men jan m di w men jan m di w Mesye sispann bay ti pèp la manti. Lè nèg al pran, lè nèg al pran gaz pa gen diskisyon. Kat telefòn. Lè se pou regle afè chèk nou pa gen diskisyon. Se kisa pou se afè peyi nou oblije ap fè tout dilatwa sa yo. Mwen menm mwen, mwen menm mwen te toujou konn chante l e m pap vin pran l anndan anndan sena m ap toujou konnen sa m. Tou di nou non non cher ami konbyen konbyen bagay nèg pran gaz telefòn di nou non kouman. Nèg pran tout kalite bagay. Tout kalite bagay. Nèg pran gaz, yo ba nèg gaz, yo ba nèg kat telefòn, pa janm gen diskisyon epi gen bifè nèg anndan. Lajan pou konsiltan. Nèg al manje alè, nèg toujou. Ok. Nèg pran, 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 pran. Bon, fò fon bagay pou peyi a. Byen, byen, Don, byen ke m wè w salye, ou salye mwen. Mwen panse jodi a li enpòtan. Ok. M te toujou di pèp la sa, chak fwa bagay la melanje m ap di l. Ok. Bagay yo jan yo ye. Ok. Jodi a tout nèg wè k ap pale la, fò nèg la klè ke m te kanpe, yo te kanpe, gen yon gwoup ki te kanpe dèyè Leblanc ki se gwoup, ki se kandida PHTK a, kandida Tèt Kale te ap apiye. Gen yon gwoup ki te ap apiye Privè, jodi a gwoup ki te dèyè Leblanc an, li l ap febli Privè. Se sa. Yon bagay klè e se politik y ap fè men m panse gen yon faz nan politik la pou di bon, mesye an nou fè yon trèv, an nou gade peyi nou ki an difikilte, an nou gade le Kap pa egzanp. Lè w gade w ap wè se gouvènman Mateli a ki la toujou. Si gen yon entèvansyon pou Privè fè, l oblije sipliye minis finans Mateli a pou l di, tanpri voye yon ti kòb pou mwen. Li oblije, li oblije. E pou prezidan Privè, w ap wè l pibliye l nan tout laprès. Men l p ap janm pibliye kantite dega l fè avèk Mateli deja yo. Kòmsi ou wè se yon lòt bagay k ap regle avèk peyi a. E m panse li pa janti pou nèg ki di yo se òm deta pou se nan nivo sa n ap trennen yon peyi, n ap mennen yon peyi. Mesye, ann resezi nou. Trè byen. An nou chita pou nou travay. Mesaj la pase, senatè. Se pa jodi a pou nou desann. Se sa. An nou chita pou nou mete tèt nou ansanm pou nou travay, pou nou wè kisa nou ka fè pou pèp sa, paske li fatige tande nou menm chak jou nan radyo k ap goumen. Li fatige pou l wè nou menm k ap jere afè pa nou pandan mizè l nan kò l li menm e nou pa ka chita pou nou antann nou. Dakò. Mwen menm se sa m t ap plase kòm mo. Se byen. Dakò. Resezi yo. Mèsi anpil. Dakò, donk, avan w ale, m espere notre amitié est indivisible. Avan w konn di bonjou zanmi m Bob C, m wè w. Piske gen deklarasyon k ap fè kòmkwa gen gwoup minoritè an k ap fè mawonaj pou anpeche seyans fèt nan nivo Sena Repiblik lan pou ke kapab genyen yon prezidan Sena ki pran fonksyon. Ki pozisyon Jacques Sauveur Jean? Se sa n ap pral mande l rapidman. Bonjou senatè. Bonjour mon frère, bonjour aux auditeurs de Caraïbes. Li te enpòtan ke nou note yon bagay nan deklarasyon vis prezidan an ki pale de mawonaj, yon bagay ki totalman pa an akò avèk nou menm pozisyon ke n genyen. Premye entèvansyon ke m sonje m te fè nan Sena a, lè m te rantre, menm si se te yon vitès vètijinez ke m te rantre e konprann kisa ki Sena, nou te pale nèg yo du sens du partage, kijan ke lè w genyen yon gwoup de moun ansanm fas a yon responsabilite, ou dwe bay chak moun chans pou ke yo kab omwen asime responsabilite yo, pou le jour ke sa ta pase mal ou byen, ke chak moun tou gen chans gen rekonpans yo ou blam yo. Donk yo pa t panse se de sa m t ap pale e yo rantre nan yon lojik de malis malen ki pou te fè yon biwo avèk 5 manm, don prezidan, vis prezidan, kestè, premye sekretè, dezyèm sekretè nan yon sèl kan. Donk yon sosyete pa ka fonksyone san ekilib. E se sa k fè tou, jodi a, n ap pran prekosyon pou nou pa sanble moun k ap mennen tèt nou a la bouchri, moun k ap vin mache rantre nan yon simityè, kankou m ta di w, pandan ke yo fouye tou l deja pou l al antere. Donk nou mande nèg yo pou yo devlope ce sens de partage et laisser le soin, tankou règleman enteryè Sena a mande l, a tout senatè, a tout tandans de fè pati de biwo a. E m ta pwopoze yo, pa egzanp, kòm biwo a gen 5 pòs ladan li, donk prezidan, vis prezidan, premye sekretè, dezyèm sekretè e kestè, ke yo ta fè 2 lo. 2 lo sa yo ta kab gen ladan yonn ki genyen prezidans lan e premye sekretè lan, e yon lòt lo ki ta gen kestè lan, vis prezidan e dezyèm sekretè lan, epi tou 2 gwoup yo ta ka fèmen zye yo e pran yonn nan yo. Sa vle di se pa pou di w yon nèg bezwen ni prezidan oubyen w a pran yonn nan yo, paske sa pèmèt ke tout tandans reflete anndan biwo a e de la etan n a konn egzakteman de pa sa a ki lòt pa ke n pral fè vè solisyon pwoblèm peyi a anfas dèzòm deta, anfas de moun ki pa konn diferans ki gen antre wi e non, ki di wi lè se non, ki di non lè se wi, epi ki pa respekte kenn pawòl angajman ke yo pran fas a pèsonn. Se sa sitou ke m te vle ajoute. Trè byen. E, men mèsi anpil, senatè. Mèsi. Yon bòn jounen. E, bon, sa, mwen, senatè Evalia Beauplan, k ap eseye rejwenn nou. E, bann gade. Bon, nou pèdi kontak. Senatè, ou ka rele nou tout suit an apre. Men bann lanse mesaj sa. E, yo di n ke nan Lamontagn, Jakmèl, te gen yon anbilans Leta te bay depi ane pase, ki t ap bay sèvis nan seksyon an. Donk, sa fè lontan li pa gen kawotchou. Li pa gen kawotchou. Donk, sa ki fè, lè moun yo gen ijans, yo gen difikilte pou ke yo rive nan lopital Sen Michèl Jakmèl. Donk, yo mande a otorite sanitè Sidès yo pou fè yon jan mete kawotchou nan anbilans lan pou ke yo kapab bay sèvis ak popilasyon Lamontay nan. Senatè Beauplan, bonjou. Bonjou Guerrier. Wi. Bonjou Bob-C. Bonjou senatè. Donk, mwen gen enpresyon, e sa k ap pase nan sosyete a, chak fwa wè nèg yo eseye fè silans, ou kite 2 nèg ki ap byen artikile nan radyo, yo ap pale, endui pèp la an erè. Sa k ap pase a pa gen rapò a biwo Sena, li pa gen rapò ditou a Sena. Donk, s on konplo, ekip nèg tèt kale yo, piske gen yon pouvwa pwovizwa ki monte, ki gen nan tèt li Jocelerme Privert, e ke mesye yo menm, yo defini yon estrateji antre yo pou yo fè lè pase, pou yo redui pèp la an erè, pou mete peyi a, pou yo bloke peyi a. W ap pale de majoritè lan? Blòk majoritè lan? Non, minoritè lan. Minoritè lan? Paske eleksyon te fèt deja nan biwo Sena a, Bob, si Guerrier, li pa t poze pwoblèm. Bagay sa pa t janm vin nan radyo. Kounye a nou pa gen prezidan. Li te rezoud, li te rezoud. Li te reflete konfigirasyon chanm nan. Steven Benoît, Carlos Lebon pa sòti nan menm pati politik. E alepòk, Riché kòm OPL te fè pati de ekip sa. Pa gen de blòk nan palman. Nou n ap pale biwo kounye a, biwo kounye a, senatè. Li ekilibre, biwo sena kounye a? Guerrier Dieuseul, se menm biwo a ki la. Se anpite l anpite don manm sèlman. Pa gen eleksyon biwo nan sena. Eleksyon fèt chak 1 an. Gen 4 manm nan biwo a ki la. Gen yon sèl manm ki pa la ki rele Jocelyn Privert. D'où maintenant, yo rete sèlman pou yo ranplase yon prezidan. Ou pa ka remete an kesyon yon biwo eleksyon fèt deja k t ap fonksyone. Ke tout moun te aksepte. Jodi an, biwo sa a, se li menm ki te resevwa tout nouvo senatè yo, ki fè nèg yo siyen tout dokiman, yo pa t janm gen pwoblèm avè l. Tout demach nan finans, se biwo sa a k fè l pou yo. Yo pa janm gen pwoblèm. Biwo sa a syeje an Asanble Nasyonal ak yo, yo pa janm gen pwoblèm. Men nan gon grenn moun nan biwo a ki ale, ki rele Jocelerme Privert. Ò, otomatikman, biwo a anpite non manm, se pa yon remiz an kesyon de biwo a. Se manm nan pou yo ranplase. Men règleman enteryè a di, si gon manm ki manke, mentenan nou te ka antann nou, si nou jwenn konsansis, nenpòt moun ka dirije. Si konsansis sa a pa jwenn, se eleksyon. Men nan pou jwenn konsansis avèk minorite a, fò ke li vle al menm kote avè w. Minorite a se bloke l bezwen bloke. Lè ke pa gen konsansis. Èske gen moun nan minorite a ki enterese avèk prezidans Sena a? Èske gen moun nan minorite a ki enterese avèk prezidans Sena a? Yo fè tankou yon jou yo enterese, yon lòt jou yo pa enterese. Ok, ok. Nan premye tan, ou tande Youri Latortue tou l enterese. Nan yon dezyèm tan, li di w li pa kandida. Finalman, yo pa janm di kisa yo vle. M t ap tande yon senatè, senatè Beauplan, ki di ke se nou menm ki fè yo kreye gwoup minoritè lan, nou fòme blòk nou, nou pa mande yo ki mò ki te tchwe lan pèren, nou lage yo sou lakou a, se lè yo ret sou lakou a, yo wè yo rete tankou grenn epav, yo di bon, ann, m kwè se Jacques Sauveur Jean ki t ap esplike sa, li di mesye ann, ann regwoupe tèt nou, konsa yo regwoupe tèt nou. Èske n kapab di Minoritè lan se senatè Tèt Kale, èske n pa, li ta pa t pi bon pou n ta di Tèt Kale e alye, lè w pran yon nèg tankou Mèt Jean Renel Senatus, èske nou kapab pwente di dwa kòm senatè Tèt Kale? Ban m di w, lè yo rele blòk nan palman, se de bagay konstitisyonèl. Ok. Fò ke ou di blòk ou a gen tan moun li enskri, poko gen blòk. Nou poko rive nan faz sa a. Ok, ok. Nan palman. Sa vle di gen de nèg ki santi yo zanmi, yo ansanm. Ok. Mwen menm, mwen te senatè deja. Piske mwen menm avèk Youri Latortue, nou te konn milite ansanm. Men piske apre eleksyon Michel Martelly, Youri Latortue al jwenn Michel Martelly, mwen menm mwen te vote Mirlande Manigat, mwen m rete de fason silansyez m ap fè kanpay mwen. Lè m tounen kounye a, gon ekip ki t ap fonksyone, m al gade kiyès ke m ap ka kontinye politik ke m t ap fè nan lari avè yo. Ok, fon ti kanpe senatè, fon ti kanpe, ou konnen vi ekout jounal la, donk senatè Zokiki gentan pran liy nan, li gentan rejwenn nou rapid vit. Mèt Jean Renel Senatus, bonjou, ou sou Caraïbes FM. Bob, m ap salye w, m ap salye Dieuseul, m ap salye senatè, honorab senatè Beauplan. E m ap salye tout oditè, oditris gran tren matinal la. Dakò. E Mèt Senatus, selon sa senatè Beauplan sot esplike la, ke w t ap tande, sanble nou gen pa de responsabilite nou, nou menm minoritè lan, nan blokaj ki genyen pou ta kapab akouche yon prezidan nan tèt Sena de la Repiblik lan. Premyè presizyon m ap pote, e m konn emisyon nan tande anpil, Bob. Mwen vle pote yon presizyon pou tout pèp ayisyen an, ke stigmatizasyon ke sèten palmantè ap eseye fè sou gwoup 9 moun ke yo te lage nan lakou a, ki rive jodi a konstitiye tèt yo an ekip e ki vle pote, sovgade enterè siperyè nasyon an, gwoup yo rele gwoup minoritè la, stigmatizasyon sa a p ap pase. Zafè di moun Jean Renel Senatus se tèt kale pou l ka vire nan lòt bò pou al fè afè moun yo, sa p ap pase. Jean Marie Salomon pa ka tèt kale, Dieupi pa ka tèt kale, Cantave pa ka tèt kale. Ou ka gen pwoblèm ou avèk Youri ki te sipòte prezidan Martelly. Gras a Dieu ce groupe ne reçoit d'ordre de personne et nou se de pwofesyonèl ki lib, endepandan. Mwen endepandan e m ap mouri endepandan. Mentnan, jodi a, Gen yon pwoblèm o nivo Sena a. Se vre, genyen 2 gwoup ki defini. Gwoup yo rele majoritè la ki toujou al reyini nan yon otèl, nan yon restoran Petyonvil, e gwoup minoritè la ki toujou anba a nan Sena a. Mentnan, nan gwoup majoritè la, jan senatè Beauplan t ap di l, yo te gen majorite lè yo t ap fè eleksyon le 13 janvye. Bob, tande byen, sa rantre nan pratik palmantè. Lòske yon palmantè gade, li wè li gen yon lwa k ap pase k p ap bon pou peyi a, youn nan pratik ke l konn genyen se vire do l ale pou l enfime kowòm. Nan jou eleksyon sa t ap fè a, nou te genyen dwa pou n te enfime kowòm paske biwo a, nèg yo te pran l nèt. Yo pran prezidan, yo pran vis prezidan, yo pran premye, dezyèm sekretè, yo pran kestè. Mwen menm, Jean Renel Senatus, lòske gen dè eleman nan ekip mwen an ki mande m pou nou enfime kowòm nan pou n pa kite kou de fòs sa a pase, mwen di non, m p ap abandone syèj mwen paske popilasyon an p ap tann mwen nan politik chèz vid. M oblije chita, m di m ap pèdi, m ap pèdi anfas mesye yo. Efektivman, j'ai participé aux élections, j'ai pas voté pou prezidan Privert, paske kanpay li a pa t rive sou mwen, men m vote pou lòt, pou sèten autres membres ki te nan biwo a. Par ma présence en tant que parlementaire, mwen bay avi m, m bay chans pou te gen yon biwo ki monte anndan Sena a. Men mentnan, nèg yo fin pran biwo a le 13 janvye, Bob. Nèg yo ale 13 janvye jisko 5 fevriye, pa janm gon seyans anndan Sena a. Biwo sa a, tande byen, se yon majorite. Yo gen biwo yo ki gen 5 manm ladann ki nan majorite a. Yo pa janm desann al fè seyans nan Sena a. Yo reyini nan yon restoran bò plas Bwaye. Men nou di jodi a, par la force des choses, la défaite du droit est toujours temporaire. Mesye yo te pran biwo yo andeyò de règleman enteryè la. Jodi a, prezidan Privert monte prezidan de la Repiblik genyen yon plas vid. Piske nèg yo te pran 5 pòs biwo a e se politik pa yo yo t ap fè avè l, nou di jodi a, nou p ap ka kontinye ap desann nan Sena epi yo menm yo Petyonvil. Se pou genyen yon partaj de responsablite anndan pou n ka konnen kisa n ap fè. Si m byen konprann, senatè Senatus, senatè Senatus, blòk 9 lan ki nou batize de blòk minoritè lan, se fwi yon alyans sikonstansyèl, sa n ta kapab rele les abandonnés du grand corps ki te rete sou lakou parleman. Pa gen afè de tèt kale, se pa yon gwoup tèt kale, jan senatè lan sot di li. Donk, ok. Bob, m ap di w yon bagay. Tout moun konnen ki pozisyon m pa rapò avèk tèt kale. Wi, wi. Tout moun konn pozisyon Salomon. Tout moun konn pozisyon Jeanty. Mwen menm, avan m tande yo di la, nan jounal Nouvelliste lan, ke BM pa gen kòb ladan l. Yo di BRH gen pwoblèm rezèv. Ann rive kote pou yo pral di mare vòlè nan peyi a pou nou wè ki pozisyon Senatus ap genyen. Toutafè, toutafè. Ou pral wè si Senatus ka pèmèt li avèk moun ki te vote l, m pa t menm gen kòb pou m fè kanpay la, pou m ta pral di m pral sipòte moun ki t ap vòlè kòb Leta. Ok, ok. Men jodi a la a, pozisyon pa Senatus la, se yon pozisyon ki kòrèk. Mwen menm se lalwa m ap respekte règleman enteryè Sena a. Li di mesye yo pa gen dwa gen biwo a ankò pou se yo k ap deside kilè y ap vin fè seyans. Tande byen Bob, nèg yo fè validasyon le 11, le 13 yo monte biwo a. Y ale yo pa janm fè seyans. Yo deside fè seyans le 5 fevriye pou yo te ka pran echap prezidansyèl la le 7. Yo pran yon dezyèm seyans ki se Asanble Nasyonal le 7 pou yo pran echap la. Yo fin pran echap la, pa janm fè seyans ankò. Yo vin retounen nan seyans le 13 pou yo nonmen prezidan Privert. Pandan se tan, y ap touye moun Kwadèbosal, y ap touye moun nan plenn nan. Pwotestan Tigwav ki pral legliz maten, yo vòlè ap fouye yo, yo oblije pran lari ap fè manifestasyon. Rasanble moun ap touye moun. Toutalè, senatè Beauplan. Moun ap tiye moun. Pa janm gen bagay konsa k pale nan Sena a. Fou ke m te vini kòm senatè, fou Jacques Sauveur Jean vini kòm senatè, fou Jean Marie Salomon vini kòm senatè, nèg yo ap tiye fouk la. E le prezidan Privert menm te di vin sa nou rankontre nou genyen nan kafeterya a, li byen regrèt nou vin la avèk foug la, men nou ka pa ka bay anyen. Paske nèg yo pap travay. Ah bon? Al kesyone pou wè pandan 5 an konbyen lwa nèg yo pase anba a. Mwen menm mwen antre a 6 lwa anba bra m depi le 11 jiska prezan menm komisyon pa monte. E kiyès ki gen dwa pou monte komisyon an? Se biwo a k pou òganize seyans pou monte komisyon. Nèg yo pa monte komisyon an paske yo pa vle bay moun chantye pou travay. Epi jodi a la ou vle rete pou pran 5 pòs yo, ou kenbe yo nan men w toujou, pou pa bay pa sa ki pa responsablite, pou se ou k ap deside kilè pou fè seyans, kilè pou pa fè seyans. Lè w pa vle, ou sèlman pike w al Petyonvil. M te kriye sa nan radyo deja. Malerezman pa fè eko pou l te fè. Ah wi se vre, malerezman eko di lan senatè, se sa, senatè Senatus nan pral fini pou nou repran senatè Beauplan an giz de reyaksyon. Di nou non, e blòk minoritè lan se 9, gen Jean Marie Salomon, pastè JP Chérubin, Jacques Sauveur Jean, Youri Latortue, ou menm mèt Renel Senatus, ban m 4 rès lòt non k fòme blòk lan. Genyen ladan li, jan w te di talè a, se yon bann senatè, lè m rive anba a, w ap konprann sa bon, se premyè fwa m senatè. Wi, wi. M rive, m mete m tou piti, m ap gade. M te genyen. Ok. M sonje anfas René Préval lè m te nan minorite avèk Youri Latortue. Mwen menm, pandan m nan siyati akò sou pon sou lès Twa Rivyè, nan primati la, mwen menm mesye yo te fè eleksyon dèyè do m, wi. M te prezidan komisyon afè etranjè, se ti Wenceslas Lambert ki te ranplase m. Ok. Bon, senatè Beauplan. Lè w minoritè, ou konprann ke gen de bagay k ap rive. Senatè Beauplan, nou pral fini, men peyi an nan yon kafou la, kote ke prezidan Privert gen sèlman 120 jou, 90 jou pou ke li fè yon eleksyon. Li pa 90 ankò, non? Wi, non. Wi, non, li pa rete anpil ankò. Donk, jodi an nan kafou n ye la, kote ke pa gen tan, jou ap pase, èske pa gen posiblite pou ke gwoup sa a n rele majoritè a lan, li antann ni avèk minoritè a lan, mete yon prezidan pou ke premye minis lan desann anba, seyans fèt, epi peyi an debloke. Pou yo pa lage kalamite nasyon an sou do nou. Bob, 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 pou depi istwa sa sa ap pase, se pou la premyè fwa w tande m rele kay. Se paske mwen menm, mwen toujou vin nan Sena a, mwen chita nan sal seyans, m ap tann kòlèg yo pou n fè deba, pou n rezoud pwoblèm nan. Men yo menm yo pa rantre ditou nan sal la. Ah, yo pa rantre? Bob, jou yo vini lendi, vandredi, pa gen seyans, son blòf li ye, pa gen seyans jou sa. Demen madi, Beauplan ap prezan nan Sena. Si y ap tann mwen jodi an, ou pral wè jodi lendi, yo tout desann. Pa gen seyans lè lendi. Sa vle di ke kan madi rive pou yo vini pou n rezoud pwoblèm lan, y ap mawon. Mèkredi, y ap mawon. Jedi, y ap mawon. Vandredi, y ap tounen ankò. Son blòf li ye. Wi, men nou ka fè yon reyinyon. Jan w te di an, gen diferans. Nou pa gen pwoblèm. Ka fè yon reyinyon k fèt epi nou di men sa n ap fè. Yo fè plizyè reyinyon. Bon, se prezidan absan, gon vis prezidan, yo di depi biwo a gen 3 manm li ka syeje. Nou ouvè yon seyans avèk Lagrèch Ronald pou ke omwen nou rezoud pwoblèm sa a. Mesye yo di, misye pa gen kalite pou prezide seyans lan. Men bon, si pa gen pèsonn ki ka prezide seyans lan, kòman reyinyon an pral fèt? Dakò. Ò, depi vis prezidan pa la, se vis prezidan an ki dwe ranplase li imedyatman pou prezide tout bagay. Yo kanpe avan rankont lan kòmanse, yo di misye pa gen kalite pou l prezide. D'où yo pap tande misye sa kraze. Yon lòt reyinyon se Larèch ankò pou ki prezide l, paske se li ki gen preseyans, se li ki vis prezidan. Si yo pa dakò sou direksyon Larèch pou nou reyini, kòman nou pral reyini Bob? Ok. Sa vle di gen de pwoblèm grav k ap pase la. Mwen swete mesye resezi yo, peyi a nan yon sitiyasyon vrèman katastwofik. Nou wè lapli ap tonbe nan nò, gen inondasyon. Gen ensekirite. Nan tout peyi a, lapli ap tonbe tout kote la. Men fò fè efò pou vini, pou nou travay, pou nou rezoud pwoblèm ensekirite ki anndan peyi a. Mwen swete ke yo resezi yo e ke yo desann nan Sena a pou nou fè yon vrè deba antanke moun k al lekòl pou pa konprann ke ou menm ou fè plis jou lekòl pase yon lòt. Chak moun gon nivo, chak moun gon domèn y ap evolye ladan l. Se nou tout ke sosyete a chwazi, fò aksepte l san diskriminasyon pou n vin chita an moun responsab pou n fè rankont yo, pou n rezoud pwoblèm. Trè byen, mèsi anpil. Dakò. Ok. Donk, senatè Beauplan te di, senatè Senatus ka rele pou di si sa l di a e pa vrè. Bon, m pa konnen si se yon rektifikasyon. Senatè Senatus, ou rele, e senatè Beauplan di se nou k ret sou lakou a k pa t vle antre, e pou sa w rele? Non, m ap fè rektifikasyon an. Pa bliye Bob, nou se granmoun e nou sommes des hommes d'Etat. Antanke òm deta, fòk pawòl nou yo, yo seryez. Pou lè timoun ap tande nou, jèn yo ap tande nou, pou yo wè modèl nan nou menm. Tande byen, kesyon blokaj, le groupe minoritaire est pour le travail. M di w, m gen 6 pwopozisyon de lwa ki prè deja, ki nan sèvis dè komisyon, pou m fè travay pa m nan. M poko ka gen komisyon pou m travay. M travay avèk direktè jeneral polis la deja. Nou pandan 2 zè de tan edmi dan lenfòmèl. Paske ensekirite ap manje moun yo e maten yo t ap di sa. Lapolis la kòmanse travay nan Kwadèbosal, m kwè l kòmanse travay nan Plèn Nò. M ap bay bravo pou li e mèkredi maten, n ap gen pou n chita avèk direktè polis la ankò pou n gad sa n ka fè pou peyi a, pou n pa kite moun ap pede mouri nan lari a. Pa gen zafè blokaj, gwoup minoritè a nou pou le travay, e si nèg yo ta di l vle travay, bon, tout moun konnen kòman m konn travay mwen menm. Yo vle travay maten a 8 è, pou demen maten 8 è, pou m pèdi nwit lan nan travay, m ap pèdi l, paske m abitye travay. Pa gen zafè blokaj la menm. Kesyon mawon an, m tande gen nèg k ap di nèg mawon, kòman senatè sa ka fè pè deba? Kòman Youri oubyen Salomon ta Tyepi ta ka fè pè deba? Pa gen bagay konsa. Men sa l te ye bon. Mèkredi maten, nou gen yon apèl ke nou resevwa de vis prezidan an ki di l ta renmen chita avèk nou. Nou tout desann, nou chita nan salon diplomatik la, nou fè yon diskisyon de 2 zèdtan edmi, men piske te gen 5 senatè, 5 a 7 senatè ki pa t la, prezidan an di, vis prezidan an di, atansyon, gen 7 senatè ki pa la, an nou fè yon konvokasyon demen si Dye ve pou n fè yon pre-seyans. Kontrèman a sa senatè Beauplan sot di la a, li konnen nan pratik palmantè anba a, pou di sa m wè yo, yo nou konn chita nan kafeterya pou n diskite de kèlke choz avan menm ke n al nan sal de seyans. E se sa ki te planifye nan jedi n ap vini, n ap fè yon preseyans nan salon diplomatik la, n ap fin antann nou sou meni an. Paske lè nou pral nan seyans, fòk genyen yon òd di jou. Kiyès ki pou fè òd di jou a? Se lè prezidan dè komisyon, atravè yon konferans yo rele konferans dè prezidan. Lefèt ke komisyon yo poko monte, Bob, se lè 23 senatè ki dwe wè kisa yo n ap mete nan meni ke n pral diskite a. Mesye yo ki panse yo se gwo senatè, yo la lontan, yo konn waj anba a, lefèt ke seyans anteryè la pa t fèmen solanèlman, Kòmsi gen 3 ti kout baton pou yo bay sou mato pou yo bay sou biwo a ko, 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 pou yo di yo fèmen l. Yo pa t fèmen l, yo te ajounen l. Mesye yo ap bat pou yo pran nou nan yon pyèj. Pou nou al rantre nan sal seyans lan, chita n chita plap, yo fèmen l sou nou. Yo pral vin frape pou yo di eleksyon, epi Beauplan ap di l kandida, ceux qui sont pour, leve lamen, epi Beauplan prezidan. Yo ta pral bay yon koudeta, yon kou de fòs, e nou menm nou di antanke estratèj, Nou pa pral pot dlo nan moulen nèg yo pou yo kontinye rann nou initil anba a. Se sa l ye wi. E sa m di a se verite. Lè y ap pale de katastwòf jodi a, m byen kontan n ap pale de katastwòf. M byen kontan nou wè fòk peyi a mache. Mwen menm mwen pou l mache. Paske Akayè anba dlo la a. Moun Akayè kanpe anndan kay yo 3 jou, 3 nwit, yo pa jwenn kote pou yo dòmi paske dlo ap anvayi yo. M pale avèk responsab nan leta yo, yo di m yo pral fè entèvansyon, yo poko fè entèvansyon. M wè n ap fè entèvansyon pou Okap, m byen kontan, m wè gen 150 milyon goud n ap debloke pou Okap, sèlman m ap gade èske kòb la ap byen depanse kòm palmantè. Men bezwen depanse kòb tou pou Akayè. Kòb la twò près? Kòb la twò près? Kòb la près wi, men li près. Li gen dwa, nesesite Okap la gen dwa mande sa. Ok, ok. Men kounya la, ou konnen nou nan yon peryòd de tranzisyon. Gen 150 milyon de goud k ap dekese. Ok, men te, kontrèman, kontrèman avèk entèvansyon prezidan an, senatè, kontrèman avèk prezidan Privert, gen ti bagay toujou, gen bagay nan kès la. Gen bagay, gen bagay, wi. Gen zo bagay. Tande non, senatè, gon brebi la k pa gen patiraj la, nou pa foure l anba zèl non. Senatè Riché, yo di li pa nan gwoup majoritè a non. Senatè Riché pa nan gwoup majoritè a, ni l pa nan gwoup minoritè la. Men senatè Riché plis sanble ak gwoup minoritè la paske l ap defann de valè. Ok, ok. L ap defann de bagay ki vrèman bon pou popilasyon an. Malgre pafwa, lè l ap pase moun nan derizyon, l lage ti pawòl li yo ki konn fè moun mal. Men, senatè Riché ap fè yon travay. Sou katastwòf la, mwen menm mwen la pou nou ale, nou pral nan yon peryòd pluvieuses. Fòk Sena a travay, men fòk nèg yo konprann, yo pa ka koulouton, yo pa ka renmen tout pou yo. Yo pa ka gen yon Sena ki gen 23, 23 senatè, yo menm yo gen yon gwoup ki gen 12 ladan l, nou menm nou gen yon gwoup ki gen 9, e pou yo pran 5 manm nou. Lè yo retire 5 manm nan 12, w ap wè konbyen ki ret anba, se 7 ki ret anba. Dakò. 7 ki ret anba, nou menm nou vin majoritè yo sou yo. Mèsi, senatè. Èske n ka kite l konsa? Dakò, bòn jounen. Dakò. Se mèsi mwen pou di nou mèsi, paske popilasyon t ap tann mwen nan sa. Popilasyon te bezwen konnen èske mwen menm mwen gon bagay m pral m ap defann avèk kèlkeswa moun li a. Mwen wè nan jounal la yo di IBM pa gen lajan ladan l. M ap tann dosye sa rive pou m wè kòman pa gen lajan. Kòman fè n pa peye Brezil Venezuela gaz ke nou achte nan men l lan. Menm jan tou 150 milyon goud ki debloke la a pou nou pral gade èske l ap byen depanse. Un artiste est équilibré, indépendant e m ap mouri lib. Dakò, bòn jounen. Mèsi anpil. Dakò, si grenn brebi egare sa a e lage kò l nan patiraj 9 la, y ap gen 10 wi. Senatè Andris Riché, bonjou. Rete, senatè. Wi, bonjou, bonjou, Dyesèl, bonjou. Koute non. Ou pa salye m non, senatè, m la wi. Bòb la wi. Oh, Bòb. Kèk mwen an. Ah wi. Bon bagay, semèn dènyè m swiv ou, bagay kòrèk, m te felisite sa. On entèvyou kòrèktamente. Bon bagay. Sa m te vle di, se ke m estime ke senatè Beauplan amize li pou li pa di laverite. Ok. Tout sa l ap di yo. An efè, m ap esplike w yon bagay. M te prezidan Sena a e ke lè mesye yo eli, anba te gen 10 senatè. Ok. E senatè Privè te youn ladan yo ki t ap goumen pou ke nòmalman nou pa t valide senatè yo paske jisteman yo te di ke anpil ladan yo mal eli. Mwen menm m te pran pozisyon piske m te prezidan, m te di nèg yo ekoute, mwen menm m pa t depanse lajan pou nèg yo te al nan eleksyon, depi m gen monitè a nan men mwen e ke m ap konvoke yon seyans pou nou valide nèg yo. Tout à fait. Sa a été fait. Kounye a la, efektivman, mesye yo mete nou, yo pran 10 nèg ki te la yo, epi yo chache 4 lòt ankò, don Nènèl, Beauplan, epi Fransner avèk yon, avèk Larèch. Ok. Yo fòme yon gwoup, epi yo di ke, bon, yo majoritè pa rapò a lòt nèg yo, e ke yo prale, e yo prale, e yo pral pran tout bagay yo, tout pòs yo anba a, menm o nivo dè komisyon. A se moman la, mwen di, mesye, m ap di nou yon bagay, si se nan lojik sa a nou prale, mwen m p ap ka mache avè nou, paske men sa règleman enteryè a di, li di ke si nou konsidere nou menm kòm yon gwoup, ebyen nou konsidere lòt yo kòm yon gwoup, ebyen fò ke nòmalman biwo a reflete imaj e konfigirasyon ki gen anba a. Le partage. E akoz de sa mwen di a, le landmen, mesye Privert retire m nan gwoup la. Oh, li retire w? Lè li retire m nan gwoup la, m wè bagay la make, ou pa nan gwoup la ankò. Pou opinyon w? Poutèt opinyon w? Poutèt opinyon mwen. Ah bon? M pa ladan l ankò. Epi, kounye a la, m rele Anik, mwen di Anik, m pa konprann men m wè ke nèg yo retire m nan gwoup la, sa sa vle di? Misye di m, a li pa okouran, alò vo mye ke yo pral fè yon reyinyon la, pito m vini, epi lè m vini mwen menm, m a, la klarifye sa. Se mete yo te mete w nan gwoup lan avèk konsantman w oubyen san konsantman w? Yannick retire w san yo pa avèti w. Non, se te yon gwoup nèg yo te monte nòmal, sa vle di ke yo mete non moun, men pa t gon afè de gwoup ki pral monte, senpleman yo mete non 15 senatè, sètadi nou diskite la plis lòt, plis lòt 4 yo mete ankò, anfèt se te 14 li te ye oubyen 15 m pa konnen, donk yo vini, yo retire mwen, lè yo retire mwen, epi pi devan ankò, yo vin mete la 13. Sa vle di gen lè gen yon lòt moun yo pa fin tèlman fye li, donk yo mete la 13. Bon, kounye a la, sa k vin pase? Piske mwen menm m toujou ap ensiste pou ke nòmalman, si fòk biwo yo e komisyon yo reflete tout bagay sa yo, donk m vin sanse mi a lendèks. Sètadi lè rankont, m vin pa envite nan rankont yo ankò. Donk nan sans sa a, e piske m pa nan gwoup 15 la ankò, donk nèg yo otomatikman yo di ke m nan gwoup 9 la. E gwoup 9 la, gwoup 9 la menm sot ban m la, yo pa mete w, ou lè w san patiraj? Non, m pa nan gwoup la paske m di nèg yo ke mwen menm je suis là pour l'équilibre. M pa nan ni youn ni lòt. M prefere fè kavalye sèl. Oh, wa, wa, wa. Pou m vyole, pou m vyole règleman enteryè, men sa règleman. Ou p ap gen pyès kapasite la, non? Ou p ap gen kapasite de nwizans, non? Ou menm sèlman. Bon, de tout fason. Ou fèb nèt nèt, wi. Li kòmanse pote fwi li. Sa m te vle di nan tout bagay sa, se paske m ap tande senatè Beauplan ki ap di de choz ke m twouve ke se vrèman dezagreyab, nan sans ke se pa vrè ditou. Pa egzanp, il aurait pu au moins citer le nom du sénateur Richer, ki anba du lundi au vendredi, chak jou Bondye mete. Ou la bonè. E tout nèg yo, tout nèg yo toujou anba. Okontrè, sa m ta kapab di. Minoritè lan? Minoritè lan? Wi, sa yo rele gwoup minoritè la, toujou wè yo anba. Lòt yo yo menm, menm, menm. Kote yo pase premye bout jounen yo yo menm, lòt yo? Lòt yo k pa anba, kote yo pase premye bout jounen an? Bon, premyèman, se jisteman se sa m pral di w. Je viens d'entendre que le sénateur, sénatrice ki di ke yo nan Katye Laten, oubyen pafwa tou yo pase, y al jwenn kòlèg yo, prezidan nan palè a. Nan palè. Paske fòk yo monte, fòk yo monte gouvèneman. Si w moun bezwen yo, kilè w ap jwenn yo menm nan palman yo menm? Kilè yo parèt anba? De toute façon, je persiste, tout lajounen m ap di yo ke il faut que nou fè apèl a pati de 10 è, fòk gen apèl ki fèt, apèl nominal ki fèt. Donk, le vice-président, nòmalman, li sipoze prezan anba a pou li fè apèl tou chak 10 è. Men il n'est jamais là. Yon lè konsa l parèt. Epi, yon lè konsa ou wè de twa grenn parèt. Si mesye Beauplan, ou wè k di ke l toujou anba a, se avanyè nan jou yo ta pral fè seyans bidon an, li parèt. Paske li gen konbyen tan li pa janm parèt anba a ditou. E ke lè w tande yo di w yo vini, yo vini, yo vini, se pa vrè ditou, ditou. Okontrè, m ta kapab di, se sa yo rele gwoup minoritè la ke m toujou wè anba, paske mwen, moi je suis un éternel présent. Sa vle di ke chak jou m la. Donk yo menm, se okontrè m ta kapab di se nèg sa yo m toujou wè. Lòt mesye sa yo, se yon lè konsa ou wè yo parèt, oubyen lè yo parèt la, yo pa pral nan sal seyans lan. Yo gen yon biwo anndan an, yon kote yo chita. Pa konn sa y ap konplote. Epi, se la yo fè tout bagay yo. Tout tan yo. Kounye a, lè w di, ann al fè seyans, pa egzanp, yo, aprè le repa, lè yo fin dejene, ou di, tout moun, ann travèse nan sal seyans lan. Chak nèg fè yon bò, epi, yo la, y ap gade w. Men fò yo fè dijesyon tou, senatè. Ou pa ka annik fin manje, ap niche bab yo, epi pou al mande yo al nan seyans. Senatè Beauplan, m tande senatè Beauplan ki kanpe, ki ap akize lòt moun yo, m twouve ke vrèman, sa manke un peu de bienséance. Bon, e, bon, èske n ap kapab, senatè Beauplan? Men sa m panse pou fèt jodi a la. Mwen di yo ke, etan done ke yo rafle deja tout pati biwo a, ebyen mwen di yo ke yo menm ankò, yo pa kapab òganize eleksyon pou prezidan. Puisque le président n'existe pas, il est parti, il a donné sa démission. Donk, on va organiser yon séyans pou nou mete yon prezidan, men fòk se biwo daj la ki pou fè l. Yo menm ankò yo pa kab fè l. Paske lè sa ou kab, ou konn tout trik ki genyen nan bagay sa yo. Alò, moi j'ai proposé qu'il y ait un bureau d'âge, c'est-à-dire composé de deux sénateurs pi jèn yo, c'est-à-dire monsieur le sénateur Cheramy et le sénateur Salomon. Le sénateur Salomon. De ansyen. Et moi-même, ki pi aje. Donk, pou n fè yon seyans, epi moun ki kandida, ke mesye Beauplan kandida, ke mesye X kandida, ebyen a ce moment-là, on organise eleksyon an kòrèkteman. À la recherche, à la recherche de l'équilibre. Yo pa vle fè sa paske yo gen yon pwojè, kòm si m ta di w, pou yo ta fè yon sòt de bagay. Yon pote boure. Fè apèl nominal, epi yo fè yon sòt de men leve. Alò, se pwojè sa yo ke yo genyen, e yo konnen ke mwen menm, avèk les principes que je défends, yo p ap kab fè l konsa. Donk, se poutèt rezon pou wè ke y ap. E youn nan rezon k fè yo ekate w la tou. Yo ekate w. Padon? E petèt se youn nan rezon k fè yo ekate w. Yo pa ekate mwen, yo pa ekate m paske de tout fason, m pa vrèman enterese a tip de bagay sa yo. Mwen, sa m vle, m vle ke le Sénat fonctionne. E étant donné que je suis la personne mieux placée pour faire équilibre, parce que normalement, j'ai pas de redevance ni envers le groupe X ou envers le groupe Z. Ça veut dire que mwen la anba en tant que sénateur de la République, qui défend les intérêts de la De la nation. Donk, mwen, m ta renmen ke bagay yo avanse. Se sa. Palè Nasyonal, Tiffany, e ou sot bay nan chinwa, kouman resto, kote sa, ou sot bay yon non la, wi. Yo pase tan. J'ai pas cité Tiffany, m pale de Quartier Latin. Quartier Latin, epi bò 1 è 2 zè yo fon parèt. E devan tout demagoji sa yo, dilatwa sa yo, nou touche kòrèkteman, tout moun touche. Frè, tout bagay, enkli. Ça, il faut voir ça avec le ministère des Finances, mande l kouman sa pase. Ou te ka ban nou yon bourad pou n pa t pèdi twòp tan, senatè. Ou tou di nou, si tout bagay fèt nèt. Pa yo ap pale gen blokis, gen pwoblèm kòb, peyi a pa gen kòb, finans vid. Epi gon bagay m ap di w tou, ke m twouve ki endesan. Sa m twouve ki endesan, se chak fwa ke gen de sitiyasyon kòm sa ki se prezante, epi w tande moun nan ap di w wi, gen inondasyon, gen ensekirite, gen sesi, gen sela. Sa vle di ke peyi a, chak fwa ke gen tip de bagay sa yo, pou nonmen yon premye minis, chak fwa yo pral nonmen yon premye minis, se menm. Epi tou, yo toujou ap vin istwa sa yo. Kòmsi m ta di w ke la personne qui va venir, il va résoudre ce genre de problème. Alò, kesyon sa a, mwen, m panse ke fòk nou fini avè yo, paske nòmalman, nous devons constituer les institutions de ce pays. Par exemple, aujourd'hui, le Parlement existe, le judiciaire existe, l'exécutif est là. Pourquoi ne pas mettre sur pied un conseil électoral permanent? C'est-à-dire, au lieu que nou chita ap fè navèt, rele moun a goch, rele moun a dwat, voye moun epi lè Tou fè yon sèl bagay nou fini. Poukisa yo pa pran des personnalités notoirement connues nan peyi a e ke yo fòme yon konsèy elektoral pèmanan? E poukisa tou, nan menm okazyon sa a, nou pa tou mete sou pye yon konsèy konstitisyonèl? Mwen, m panse ke se des choses, m panse ke un homme comme Mesye Privert, avec tout ce qu'il dit qu'il a comme expérience dans l'administration publique, t ap aujourd'hui rive à la tête de l'État, li t ap eseye consolider les institutions de ce pays pou ke nou pa rekòmanse etènèlman nan yon dezòd. Men jodi an la, ou wè ke se menm dilatwa yo k ap fèt toujou, c'est-à-dire que on se présente avec un Premier ministre qui, normalement, a 90 jours pour fonctionner, epi 90 jou a, epi ou panse nan 90 jou, le Premye minis la pral mete yon gouvènman ki pral chanje tout. Men kanmenm, sa se du bluff. Sètadi ke fò nou sispann avèk tout Senatè Riché. Nou konnen ke se pa vrè, Senatè Riché. Pa gen anyen ki pral reyalize vrèman nan sans sa. Se trè byen. Senatè, n ap rezève espas la pou yon lòt jou. N ap gen plis espas, n ap ba w envite nan semèn nan. Wi. Anpil bagay pou nou pale. Trè byen. Ou konn sa, m pase mwen de twa jou, mwen ke Bob pa tèlman sizonnen mwen. Mwen gen yon sètèn abitid a le faire, mwen fè yon ti poze. M sèlman di sa w di. Padon? M sèlman di sa w di. Ah, dakò. Nan de sikonstans espesyal. Dakò, senatè. Bòn Gade kòman bagay la prale. Senatè Beauplan yo, nou m ap swiv. M t ap swiv senatè Anick, senatè prezidan Privert. M ap swiv yo. Epi kisa mesye yo fè? Yo te gen yon gwoup 10 deja. E mwen menm ak senatè Beauplan te prèske viktim de sa paske yo pa t vle nou antre nan Sena a. Gwoup 10 nèg sa yo, sa yo fè? Yo sèlman gade 4 nèg e 5 nèg ki nan ekip ki nouvo, ki apèn rantre yo, ki kapab ale nan menm sans ansanm avèk yo. Yo idantifye yo, yo rale yo vin kote yo. Yo rale yo kote yo, yo di bon, yo fòme yon gwoup, yo rele gwoup 15. Se nan prezidan Privert menm, bon, pou moutre w se pa nou menm ki fòme gwoup la, se yo ki fòme l. Prezidan Privert moute sou WhatsApp li, li ekri gwoup G9, epi l mete gwoup moun ke l ap mete nan G9 la. Lè m ekri Prezidan Privert, m di, est-ce qu'il s'agit de groupe idéologique? Si oui, je n'y adhère pas encore. Li pran 30 minit pou l pa reponn mwen. Sou 31èm minit lan, m retire m nan gwoup la. Rapidman, Prezidan Privert rele m pou l di m, non, kòlèg, se les sénateurs de 2015. Men se pa pou bagay gwoup 9, se pou tout 24 senatè yo. Efektivman, l al fè yon bagay ki rele 24 senatè. Mentnan, l mete m ladan l, m aksepte. Pou m di w se yo ki fè afè yo. Mentnan, tout senatè ki te nan lari a, tankou mwen menm, Dieupy, Salomon, Cantave, Fourcand, Jacques Sauveur Jean, nou wè n ap pede mache pou kont nou nan la, e nou toujou rankontre. Pandan 22 jou nèg yo fè pa desann anba a. Nou toujou rankontre nan lakou a, nou rankontre nan kesyon la, epi nou di anben mesye si nèg yo rejte nou, an nou gade kòman nou ka met tèt nou ansanm pou nou travay e defann enterè sosyete a. Mentnan kounye a gwoup 9 la pral vin bay pwoblèm. Se lè nèg yo gade yo wè gwoup 9 la òganize. Kankou pou se peryòd sa la, nou dakò, nou di se Youri pandan yon mwa ki prezidan. Aprè mwa Youri a, se mwen menm ki pral prezidan. Aprè mwa pa m nan, se Kantav ki pral prezidan. Nèg yo wè gen òganizasyon nan mitan nou. Di bon, kounye a pa gen gwoup ankò. Dakò, nou manke 2 grenn, nou manke 2 grenn senatè pou n fè 9 la. 2 grenn senatè a se Onondieu Louis. Onondieu Louis. Avèk Edo Zeni. Edo Zeni. Mèsi bokou senatè. Bòn jounen, bòn semèn. Se t on plezi pou m te poze. Bon, mande senatè sa. Senatè. Alo? Mande sa mwen, Bob. Alo, fò ti tande mwen. Kiyès nou gen nan biwo a? Gwoup minoritè a, kiyès nou genyen? Konbyen nou genyen? Konbyen senatè nou gen nan biwo a? Nou pa gen senatè menm. Ah, ya, yo, Non, men èske sa. Yo pran bagay la, se sa m di nou la. Yo pa gen anyen kenbe nan men yo, non? Yo gen 5 manm, yo gen 5 manm ki sot nan gwoup majoritè la ki okipe biwo a. Nou pa gen pwoblèm avè yo, non. Ok. Si yo te fè seyans, kòmsi enterè siperyè nasyon an e sa k t ap fèt anndan, nou pa gen pwoblèm ak sa. Se lefètke yo fin pran biwo a epi yo pa janm vin travay. Ok. Yo vin fè 3 seyans, se 3 seyans pou yo te afè politik pa yo. Ok. Yo fè, jodi a mwen menm mwen di m gen lwa pa m yo pou m pase, senatè Beauplan gen lwa pa l yo pou l pase, se pou gen ekilib, pou lè m al travay anba pou se pa tan m al pèdi. Dakò. Mèsi bokou, men senatè, ankò yon fwa, bòn jounen. Ann jwenn reyaksyon senatè Beauplan. Donk, bon, se. Wi, wi. Pa t gen kesyon de gwoup nan eleksyon. Gwoup la se yon bagay konstitisyonèl, men se blòk, blòk enskri. Pa te gen blòk enskri. Gon ekip moun ki te lagè, ki konpoze de 10 senatè, gen 14 lòt ki vini. Zanmi al jwenn zanmi, yo kòmanse reflechi ansanm. Jodi a, Riché pa nan gwoup la, men Riché te nan ekip ki t ap reflechi ansanm. Yo te envite Senatus, yo te envite l. Mwen menm pèsonèlman m envite Senatus, m di fò n kòmanse refleksyon yo ansanm. Gen lòt ki envite Salomon, yo jis chwazi pa vini. Eleksyon fèt, règleman enteryè a di fò n reflete le plis posib la konfigirasyon de la sal, de lasanble. Mentnan, se pa yon kesyon de blòk, piske poko gen blòk enskri. Le plis posib de konfigirasyon asanble a. Donk, lè yo mande avèk rès ekip la, ann fè konpwomi pou ke yo menm yo gen vis prezidan, pou yo gen dezyèm sekretè, yo pa t dakò. Piske mesye yo 15, yo di si yo pa dakò, yo pa ka kite yo enpoze yo gen 15 nèg òganize. An nou pran Steven Benoît. Steven Benoît pa soti nan menm pati politik avèk Jocelerme Privert. Non, analiz y ap fè la, senatè, analiz y ap fè la, analiz yo ap fè la, analiz yo plis apwofondi, yo vle fè konprann ke E l'arrivée de mesye Privert kòm prezidan pwovizwa, an fonksyon de trajektwa li, apatenans li, yon apatenans lavalasyèn, e vin genyen Fritz Jean ki li menm k ap klaksone la an vitès estrawòdinè pou vin nan tèt primati lan, ankò menm apatenans, epi li al nan gwoup ke ou menm ou fè pati a ki enterese a la prezidans di Sena, yo vin wè ke se ankò k ap konvèje vè menm tandans lan. Nan sans sa a, yo di ke sanble, sanble, lòt, wi, se sa wi y ap analize la. Bon, se, kòm moun k ap fè politik ka vize, m pa pral fè gwo deba sa a nan sosyete a. Ok. Men lè m te konn ap atikile nan menm sans a Youri Latortue, pwoblèm Lavalas la pa t poze. Ok, ok. An 2006, René Préval te prezidan. M fè 6 an, m ap goumen anfas René Préval. Pèsonn pa t di men m ap goumen anfas Lavalas. Mwen menm avèk Youri Latortue, nou konpoze, nou jete Jacques Edouard Alexis. Pèsonn pa t di ke apa Beauplan jete Jacques Edouard Alexis ki de tandans Lavalas. E lè sa a, m te eli sou yon pati ki rele po, m te mandatè po. An 2012, m vin prezidan yon pati politik ki rele po. Jocelerme Privert soti nan yon pati politik ki rele Inite, ke mwen menm avèk Youri Latortue te fè 6 an anfas Inite. M pa konprann sa nèg y ap fè moun konprann jounen jodi a. Mwen retounen nan eleksyon sou po, Youri Latortue ale sou AAA. Mwen menm avèk Youri Latortue, nou t ap pote yon moun ki rele Milande Manigat, ki pa gen rapò a ni Tèt Kale, ni a Inite, ni a Verite. Finalman, aprè Milande Manigat pèdi eleksyon an, mwen fon bak, mwen chwazi fè silans. Youri Latortue ale kòm konseye nan palè, nou retounen nan chanm nan, nou ap chèche de sijè kote nou ka atikile l ansanm. Malerezman, poko gen sijè kote nou de a nou ka antann nou sou li. Mwen chwazi atikile an menm sans ak lòt kòlèg k ap trete de sijè ki enterese m. Gen de sijè, gen de sijè byen detèmine, nou antann nou. Pa gen yon bagay absoli kòmsi nou anfas, nou anfas pou lavi. Pa gen yon bagay absoli. Sa vle di ke yon sijè X ka mete nou ansanm, yon lòt sijè kapab mete nou nan lòt sans. Se sa. Men ban m di w yon lòt bagay m vle korije pou sosyete a. Kesyon mesye ap di ke nou reyini nan Petyonvil, se yon dwa yon senatè genyen pou l reyini kote l vle. Sena a gen 3 jou de seyans, madi, mèkredi, jedi. Se ke petèt yo poko li règleman enteryè a, kòm yo di yo fèk vini. Depi madi, mèkredi, jedi, senatè a dwe nan biwo l. Lendi, vandredi, se jou de komisyon. Toutotan poko gen komisyon, senatè ki abitye ak Sena a p ap vini. Lè sa a, yo kapab reyini kote yo vle. Kisa gwoup minoritè la, swadizan minoritè, ki li menm pa egziste de fèt, kisa gwoup minoritè la fè pou l kraponnen moun chak lendi a vandredi l vini pou yo wè yo prezan nan Sena, ò lendi ak vandredi pa gen seyans, yo vini nan jou k pa gen seyans pou yo fè piblik la konprann, pwofite de laprès pou yo pale, pou yo di men yo la senatè pa vini. Ò nou menm ki jou nòmal de seyans se madi, mèkredi, jedi, jou nou vini, yo pa vle rantre nan sal la. Epi ou se senatè de la repiblik, si w bezwen fè yon deba, Se nan sal la pou l vini, se pa mawon pou mawon. Senatè Beauplan, donk ou di n ke avan sa pa t gen gwoup, pa t genyen blòk ki monte, men jodi an la, gwoup mesye sa yo ki ta sanse konstitiye opozisyon an, donk yo pa gen yon moun nan biwo an, li klè. Bon, yo di yo pa gen moun nan biwo a, men m pa konnen ki sa l te ye. Riché te patisipe nan eleksyon primè, se nan primè l tonbe. Jodi a Riché nan menm blòk avè yo. Wi, men Riché pa nan biwo an. Yo pa ban mwen non, yo pa ban mwen nan blòk 9 la non. Blòk 9 la, m pa, li pa ladann non. Enben Riché pa nan blòk 9 la tou non. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Non, men senatè m gen nan blòk 9 la, minoritè la. M gen Jean Marie Salomon. M gen JP Chérubin. Bob se, an n ipotèz yo ta vle rantre nan biwo a. Ok. Men se yon deba pou ki fèt nan sal la. Ok. Men e prezidan pou ta pran lari, se li k vid. Non men èske n prè pou n ba yo prezidan tou? Yo di tout lòt yo gentan konble nèt. Nou gentan prepare pou lòt yo. Non men Bob se ap toujou prepare, se senatè w ye. Se nan deba a pou vini. Ah ok. Bon deba, se deba. Petèt yo ka konvenk nou. Ok. Se bon lye de reyinyon. Se pou desann Lasalin, se nan deba ou vini, pa nan reyinyon. Se sa k fè nou menm, lè nou nan reyinyon, nou fè l Petyonvil. Ok. Nou fè l nan lòt otèl. Depi se Sena, se deba, se asanble. Anba a, se yon ansent sakre. Se pou antre anndan l, se nan. Men èske gen de inisyativ konsa ki pran, senatè, pou mete yo chita, pou mete n chita ansanm? Pa egzanp, vis prezidan. Yo di nou te bliye yo nan lakou a nèt. Nou anvi sa, nou vle sa, nou pa gen pwoblèm sou sa. Nou pa gen pwoblèm sou sa. Se grenn bagay pou konprann, se ke si w di yon gwoup minoritè, gen de pòs ou p ap ka jwenn nan biwo a. Si w di ou minoritè, se ou k di tèt ou minoritè. Ou pa ka yon gwoup minoritè pou bon asanble, pou ou vle se ou k pou dirije asanble a. Pou sa nou pa t envite yo nan anyen n ap fè? Se nou vin fè yo fristre, yo vin yon baz fristre wi. Bob, Bob, Bob se, ou konnen tanperaman m. Ok. Mwen menm pèsonèlman, e si Senatus rele radyo ankò, l ap di Bob la di mesye, sispann ak kesyon gwoup 15, ann fè gwoup 24. Sena a se yon atom li ye, li endivizib. Ok. Se senatè. Sèlman n pa gen menm enterè. Si minoritè la, ta gon aksidan nan lari a, w ap bezwen 16 senatè pou pwononse yo de fason pozitiv pou anpeche ke yo gen pwoblèm. Jistis la. Se yo ki kenbe yon bagay. Finalman, jistis lan genlè deyò nèt nan tout bagay nèt, paske bagay la t ap fèt la, la yo di yo pa t met jistis la. E 3 grenn, e 3 grenn ansyen komisè gouvènman nèg yo lage nan lakou a la wi. Jean Marie Salomon, komisè gouvènman. Wi, se pou m repete, pou m repete, pou m repete sa Jacques Sauveur Jean sot di a. E donk, Jean Marie Salomon, ansyen komisè gouvènman, e Onondieu Louis, ansyen komisè gouvènman, mèt Jean Renel Senatus, ansyen komisè gouvènman. Nèg sa yo, e 3 grenn nèg ki t ap sèvi wi la. Sitou nan moman jistis la ap monte desann nan. Wi, senatè, ann fini non, paske nou wè. Bon, pou m fini, Guerrier, m te nan minorite deja mwen menm. Men lè m te nan minorite, se menm tretman.